aktivman ladan l, Jean Mathès Pluzimon. Bon, e ou di yon bagay ki ekstrèmman enpòtan la, wi. Nou pa itilize jounalis ke nou ye oubyen mikwo nou genyen an pou nou fè de bagay ki ka rapòte nou lajan, non. Absoliman. E ou wè Gary t ap di sa la, nou al Dominikani. Kòb Scoop. Kòb Scoop. Kòb Sport Scoop. Epi lè nou vini, nou, sa nou sot pran an, sa nou sot fè a, nou bay repòtaj la, nou bay repòtaj odyo a, nan radyo a la, nan lè Ayiti Deba a, epi sou televizyon an. E pa dokimantè n fè avè yo pou nou. Pou n al prezante nan otèl, nan otèl pou moun vini, pou yo peye. Nou pa fè sa. Non, e yo pa peye otèl la. Yo fè moun peye vin gade. Nou pa pase pou sa. E nou gen pou n al Chili. E lè n al Chili a, nou pral dèyè enfòmasyon. Nou pral fè repòtaj avèk moun yo e lè nou vini, n ap tounen l nan televizyon an avèk nan radyo a. Nou gen pou n al tout kote ki gen Ayisyen yo. Pa egzanp, nou gen pou n al Turks and Caicos. Fò n al gade kijan Ayisyen yo ap viv la. Men nou p ap vin fè kòb non. Kòmsi sou do metye a avè l. Nou ka fè kòb, n a fè kòb lòt jan. Absoliman. E se sa nou vle moun yo konprann. Donk, enfòmasyon n ap bay yo la, n ap bay yo avèk tout sa yo genyen kòm objektivite. N ap fè travay la ak tout nou menm, ak nanm nou. Menm lè n rekonèt se yon peyi difisil. Se yon peyi ki ekstrèmman difisil. E dèfwa, anpil moun oblije, kon di granmoun yo konn di, kreye ladrès pou yo wè si yo ta viv. Nou menm nou gen dwa pa chwazi viv jan yon seri de moun chwazi viv. Men nou rekonèt ke se yon peyi difisil. E se sa k fè nyans pou n mete yo a chak fwa n ap fè emisyon Ayiti Deba, nou mete nyans yo. Pa egzanp, nou pa gen pwoblèm pou yo di pou n peye taks. A, ou wè li, moun pa ta panse sa. Nou pa gen pwoblèm pou n peye taks. E fò n peye taks. On est dans une république. Evidaman. Fò gen presyon fiskal. Fò l pi wo ke 12 pousan an. Ou wè li? Men, fòk dirijan n genyen yo asire nou ke kòb y ap pran an, y ap fè wout. Kòmsi lè yon moun vini ann Ayiti, lè w desann Kwadèboukè, lè w desann Taba, lè w desann Kafou, lè w desann Petyonvil, lè w desann Dèlma, lè w desann santrevil Pòtoprens, w ap santi w nan yon vil. Vil la pwòp. P ap gen yon seri de nich poul nan lari a pou ki kraze machin moun. Ap gen elektrisite 24 sou 24. Sa vle di ke moun yo ap gen enèji pou de bagay yo vle fè, yo fè yo. Y ap jwenn sèvis nan Leta a, jan sa dwe ye. Fò nou dakò peye taks pou sa. Men pwoblèm nan, se paske yo pa ka ap fè nou peye taks pandan ke nou pa konn poukisa n ap peye taks. Nou pa jwenn sèvis an retou. Nou pa jwenn sèvis an retou. E nan lòt peyi yo tou, ou wè nèg yo ap pale bagay Etazini. Kote income tax la? Kote sa yo bay moun nan an retou? Ou ap rele moun nan vin, paske gen sèvis la an retou wi, men gen sa a retou wi. Donk, yo pa fè yo. Paske ou gen dwa ap di yon moun vin deklare revni li, pa gen pwoblèm. Men èske w konn ki valè moun l ap ede? Ah, sa pa enterese w? Sa enpòtan. Ah, sa pa enterese w konn ki valè moun l ap ede? Menm jan w wè lwa sa Lèzetazini konsa, menm ann Ayiti tou, w ap wè gen de konpayi isi ki gen de volè sosyal. Pa egzanp, nou ka site Fondasyon Sogebank, Fondasyon Digicel. Lè l fè l, li pa rann, e m ta kab di, e se pa yon, e pa Leta l rann sèvis. Li bay sèvis a kominote a e l rasire l ke nan taks li gen peye, nan enpo l gen pou l peye, anben Leta fè sa l gen pou l fè a ladan. Sa vle di volè sosyal la, menm nan volè sosyal la, antreprenè a rasire l ke li pozitif sur le plan, nan bilan antrepriz li a. Sètènman. Vwala, li, sèt, e lè antrepriz la fè sosyal la amelyore imaj antrepriz la, men li rasire l tou sur le plan fiscal, anben antrepriz sa, anben li kapab respire. Ou sot di yon mèt mo la, peyi a difisil. Lè peyi a difisil, lè w gen okazyon ou demake de moun ki pi mal yo, anben fò w fè an sòt ke retou a w ba li. Se pa pran enfòmasyon an e nan men yo ankò, epi lè w ap pote l sou yon lòt fòm ba li, e vann ou vann li, ou pran kòb la nan men l. M panse travay sa fò l fèt, e nou pral pale, n ap kontinye pale sou bidjè a, e n ap kontinye pale avèk dè responsab pou n konnen si gon bagay ke n ka fè e nan peyi a, e si gen chanjman ke nou kapab pote. M te anonse senatè a la yè, Ti Blan, ou sonje sa? E m te anonse senatè Rony Célestin, senatè depatman Sant. Donk, se premye senatè depatman an. E jodi a, Ti Blan gade si l la pou mwen. E nou pral fè yon ti pale avèk senatè Rony Célestin, piske m konnen lè misye te nan chanm depite a, misye te yon tou pwisan l te ye. M pa konnen nan sena a. Misye te nan tèt blòk majoritè a. Te nan tèt blòk majoritè a. E kòmsi lè yon nèg t ap bezwen fè yon bagay anba a nan chanm depite a, gen de depite ki te enkontounab fò w te wè yo. Bon, wè jodi a misye pa la, genlè se Hyppolite, depite Leyogàn nan ki ranplase l. Nou pral fè yon ti pale avè l, fò misye di nou kijan li ye, kijan l santi bagay la ye la. Senatè Rony Celestin. Alo? Bon, senatè a genlè pa la. Ti Blan. Alo? Wi, alo? Wi, Marco, m salye w. Mwen salye tout oditè, oditris Scoop FM. Alo? Wi, alo, n ap tande w, ou mèt pale. Wi, Marco. M kontan la, m t ap tande deba w ap fè la. Pa rapò avèk responsablite Leta anvè popilasyon an, mwen menm m panse on Leta, se wòl li pou l sèvi pèp li e pou pèp li sèvi l tou. Sètènman. Mwen menm m ap gade sou bidjè a, kòm m te di prezidan sa deja, bidjè a se yon bidjè pou n manyen ki gen pwoblèm. Paske nou pa kab vote yon bidjè pou n asire nou ke l pa fè ekilib avèk sosyete a. Se vre, fòk tout moun peye taks nan peyi a, men Leta menm li gen responsablite avèk sitwayen yo tou pou l responsablize l fas a demach li genyen avèk avèk dyaspora ki nan entènasyonal la e avèk dè sitwayen loko. Jodi a, Marco, mwen menm, m pa gen pwoblèm pou di yon moun fòk li peye 10 000 goud. Men, an tèm de sèvis sosyal yo, nou gen dè imigran lòt bò a, se kisa diplomasi a reprezante pou moun sa yo? Imajine w lè yon moun Miami oubyen kenpòt whatever peyi li ye nan mond la. Nou gen yon diplomasi, moun k ap viv nan kominote a pa menm konn si diplomasi a la. E ò taks n ap pale a ta sipoze pase pa diplomasi a. Lefèt ke diplomasi a non egzistan, moun sa yo pa konn tout pou yo peye taks. Èske Leta ayisyen konn kantite moun nou gen Chili, konbyen kantite moun nou gen Lèzetazini? Gon travay apwofondi k pou fèt pou popilasyon an santi yo an sekirite ak taks y ap peye a, se pa de taks ki pral achte machin nèf bay nèg, se pa de taks ki pral fè lòt nèg vin pi gran nèg, paske on sosyete serye, se pa lajan sèlman k mennen l, moralite mennen l. Sètènman, men e dosye w abòde la, l on ti jan trè konplèks wi senatè. Paske e anpil nan moun sa yo ki travay nan diplomasi a le pli souvan, se m ta di se konbinezon palè nasyonal avèk paleman an, senatè yo le pli souvan ki mete yo. Men Marco ban m di w, m sou twazyèm manda mwen la, si m si m ta chwazi mete yon moun nan diplomasi m ap mete yon moun ki valab pa rapò avèk pòs li pral okipe a. M pa ta ka mete yon moun pou al reprezante yon peyi, epi se moun ki pi malad m chwazi mete. Paske lè w fè sa, se pa sèl diplomasi a ou afebli o nivo entènasyonal non, ou afebli pwòp peyi w kote w ap viv la tou. Paske moun sa yo ki pou al diskite nan non w lòt bò a, ki pou al pale, pou etabli otorite lakay ou, pou ranfòse w Leta a, Lè yo parèt yo pa yo pa nan plas yo. Se an difikilte met leta wi. Jodi a map gade yon desepsyon nou sot pran Kanada. Lè w pran 2 minis ki monte Kanada ki di w yo pral pote soutyen bay refijye lè Kanada di w lap pran. 2 moun ki mande azil politik. 2 moun ki mande azil politik. Yo rive se Denis Coderre sèlman ki resevwa yo. Gouvènman kanadyen pa resevwa yo. Kòman w te ka konprann sa, ou menm kòm Ayisyen k ap viv, kòm otorite, pou gon minis lakay ou ki deplase k al nan yon peyi etranje, lè l rive pa resevwa l? Pou pot èd vini, fò w te gon demach ou te fè pou yo. Ou se yon peyi resivè, ou yon peyi de donatè. Rantre nan lojik pou l fè de moun, pou l rann ou de sèvis ki pa menm nan atribisyon pa yo, men ki kwè nan limanite. Jodi a w pral bay kout men, pandansetan w pa ka trete pèp lakay ou byen. A ki sa w bay kout men? W ap pase moun nan betiz. W ap mande de sitwayen pou peye taks, men w pa rakonte yo sa yo pral peye. Epi w di moun sa w pral ede yo. Taks la, jan moun yo konprann taks la, pa sa l ye. Nan dekrè a. Nan dekrè a. On sitwayen k ap vin lwe on kay, k ap achte on kay, k ap achte on machin ann Ayiti, ou t ap viv lòt bò, fòk ou fè on deklarasyon definitiv pou 10 000 goud. Si w pa fè l tou, pa obligatwa. Se sa taks la ye. Men jan m wè dyaspora yo konprann bagay la, tankou m ta di w li obligatwa pou yo peye 10 000 goud la, pa gen pèsonn k ap pran nan lojik sa. Men non, men sa pral depann èske yo p ap vin fè anyen an tèm de tranzaksyon an Ayiti. Si yo pa vin fè tranzaksyon, pa gen anyen pou yo peye. Wi, men an nou di pa egzanp, on moun nan dyaspora, l rantre an Ayiti, li pral lwe on machin, wè, li pa sèlman lwe on machin pou l kondwi pou kont li. Fò l gen lisans. Non, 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 fò l gen lisans. Fò l gon pèmi kondwi. Pèmi kondwi a pou fè l fòk ou Gen enpo, fòk ou peye enpo fòfetè la. Tande Marco, gen de aspè. Si m pati Lèzetazini, lisans mwen an valab pandan sejou m ap fè a. Si kounye a la mwen menm mwen bezwen fè yon lisans entènasyonal, se nòmal pou m peye taks pou m fè lisans mwen. Lè dyaspora a rantre an Ayiti, li gon lisans li ap pran lòt bò a. Lisans la valab pandan 3 mwa. Oubyen pandan dire sejou ke yo ba li a, li vin fè a. Si li menm kounye a, depa de li menm, li refè yon lisans 5 an pou di chak lè l rantre, oubyen l ap antre di pou fè tranzaksyon l, sa se li menm li tou konnen fò l peye taks. Konprann? Men si l ap lwe yon machin, li pa oblije peye 10 000 goud la. Se si l ap achte yon machin, l ap peye 10 000 goud la. Paske kominikasyon trè mal pase. Antre de nèg ki pran pòz yo pi gwo fiskalis nan peyi a. Se yo k ka monte sou bidjè pou yo fè sa yo vle. Avèk dè zòm, li pa oblije peye 10 000 goud la. Se si l ap achte yon machin, l ap peye 10 000 goud la. Paske kominikasyon trè mal pase. Antre de nèg ki pran pòz yo pi gwo fiskalis nan peyi a. Se yo k ka monte sou bidjè pou yo fè sa yo vle. Avèk dè zòm, nou fè esklav, nou fè esklav fòse, nou fè esklav domisilye. Ok? Nou fè batay. Gade tout trajedi nou pase pou nou rive la jodi a, kòm yon pèp. Sòl la pa t pou nou. Si n pran l jodi a, yo ban nou l, se pou nou l ye. Se nou k pou renmen l. Si yon nèg ou di w prezidan, ou di w senatè, jodi a, ou pa kab fè ekilib pou pèp lakay ou a. Se ekilib ke w fè ki di w renmen peyi w. Se jan w dirije moun lakay ou ki di w renmen peyi w. Imajine w tout gagòt ki gen nan leta la a. Poukisa tout nèg pa eseye met yon lòd anndan leta? Pou nou di, ann fè yon peyi pou dizan, pou ventan, pou senkantan, pou lòt jenerasyon k ap vini yo. Olye n ap mete taks san nou pa gen kontwòl. Paske mwen menm mwen di w, ladwann sèlman se yon deriv pou leta ayisyen. Wi, e nou pral sou kesyon ladwann nan talè. Men ki pozisyon Rony Celestin sou bidjè sa a? Mwen menm, pa gon tonnè ka fè m vote yon bidjè ki p ap mache o pwofi pèp ayisyen an. Jodi a la, m se yon senatè de la Repiblik, se pa nome yo nome m, se nan eleksyon m ale m genyen, se pèp ki vote m. Bidjè m ap vote a, se pou pèp la m ap vote l, fò m vote yon bon bidjè. Bidjè a ap vote, wi fò l vote, men n ap modifye bidjè a. Pa jan nèg yo vle fè pase l ap pase. Ou pa t nan dènyè reyinyon prezidan te fè avèk gwoup senatè yo? Senatè Rony te prezan. Men senatè pèp la menm, pèp la ba l manda mèt la. Li menm li gen dwa pou l di, men kisa l ap fè pou popilasyon an. E dyaspora lòt bò yo tou jodi a k ap sipòte nou. Depi lè nou fin pran endepandans nou jodi a la, mwen menm mwen gen pou devwa pou m pwoteje yo. M pa ka dakò pou mèt yon taks sou tèt yo, kote se enjistis y ap fè yo. Paske lè w vote yon bidjè sou yon lwa, bidjè a, lwa a rete dèt. Se pou nou tou modifye l, pou nou rezoud li yon fwa pou tout. Pou n asire nou moun sa yo, Leta dwe yo sèvis, yo menm tou yo rekonèt yo gen redevans avèk peyi yo. Jodi a, si w gade, m ap tande Leta k ap di w dezyèm ekonomi nou sou entènasyonal la, se Chili. Men èske gon konsil, èske gon anbasadè ki ka rakonte kòman moun sa yo rive Chili? Se yon wont pou limanite. Se yon wont pou peyi a. Dè moun k ap pase anba fil ki pral imilye pou y al goumen pou grandi ekonomi w. Pandan se tonbe nan tèt ou pa gen ou pa gen anyen kòm redevans. Sa w gen kòm redevans avè l la, sa w ba ou mande l ke l pa gen dwa ba ou, otomatik. Men m konnen. M konnen e reyinyon sa a ki te fèt avèk prezidan repiblik la avan yè konsa, e gen anpil nèg ki soti move ladann, men e apre sa prezidan an genlè rele nèg yo, E li pale avè yo, e li genlè pase ti bè bò bouch yo, ti siwo myèl, pase yè, yè Willo te rele la, Willo. Li pale de modòd. Oh, Willo pale de modòd, son modòd, sa vle di Willo konn tout moun ki pral vote. E Willo prè pou l vote bidjè a, e l di l pral vote l. Alò ke avan yè l te di bidjè a pa bon ditou, men yè l di bidjè a bon. Prezidan poko pale avè w ankò? Mwen, m pap di w klè, non, m poko pale a prezidan, men m pral di w yon bagay, e Marco. Mwen, m te toujou di prezidan sa, bidjè a n ap vote l, men n ap modifye l. Ok? Bidjè a se bidjè de la Repiblik li ye, djòb yon palemantè, se asire w ke bidjè peyi a, premye atribisyon se bidjè a. Epi pou lejifere. Wi, men. M pa gen okenn, tande sa m ap di w. Bidjè a, kisa l ye? Bidjè a, se bidjè de fonksyònman peyi a, se yon bidjè inisyal ki di, men kòman depans nou genyen yo, pwojè yo, men kòman pral avanse. Men lojik mete taks sou entènasyonal la, di men kòman pou peye l la, mwen menm m pa pran tèm lojik sa, m ap modifye l kareman. E se sa k ap mennen vòt mwen an. Non, men Paske moun sa se mwen ki pwoteje yo. Bon, talè, ban m mande w trè klèman, paske senatè w ye, ou te depite, sa m ap di, sa m pral di a la, m konnen w pi konnen l pi byen pase m, pi byen ke anpil oditè k ap tande la, eksplikasyon w pral bay la ap pèmèt ke yo konprann li pi byen. M tande gen anpil moun, anpil jiris, anpil ekspè, anpil moun ki se de palemantè e menm de ansyen palemantè ki di ke nou pa ka manyen bidjè a nan fon l, nou jis ka tou jisteman fè dezafektasyon e reyafektasyon ladan l. Donk, kijan nou pral manyen taks yo la a? Modifikasyon nou pral pote yo, kijan n ap pote yo? Tande, òdinèman, lè w manyen bidjè a, ou fè reyafektasyon, dezafektasyon nan bidjè. Chanm depite a te vote l deja. Lè Sena a fin revote l, fò l voye l nan chanm depite ankò. Wi, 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 fò l vote nan lè menm tèm. Pou nou vote nan menm tèm. A ben, reyafektasyon se la l ye. Lè chanm depite a fin vote, ou menm w al modifye l, ou fè reyafektasyon, dezafektasyon anndan l. Ou vote l, ou tounen l ba yo, ou vote l sou tèm pa w la. Wi, men reyafektasyon avèk dezafektasyon an p ap pèmèt ke nou retire taks yo. Paske jodi a se taks yo mete yo pwoblèm nan. Tande, tande, tande. Taks yo se de atik. Ok. Menm lè w gen dwa di tèl atik modifye. Ok? Ou anlve tèl atik. Ok, nèg k ap di w sa. Se atik yo nou pral vote pa rapò a bidjè a. Ok? Non, e senatè, senatè, lefè ke w manyen atik yo, ou kapab chanje politik gouvèneman an. Lè w ap modifye, ban m di w bagay, lè w ap modifye on fraz, premye sa w fè, yon atik la w ale. Ou modifye tèl atik pa rapò a tèl modifikasyon w fè nan fraz. Non, yo pale de dezafektasyon, se palemantè yo ki pale de modifikasyon. Dezafektasyon an, ban m esplike w yon bagay. Modifikasyon e dezafektasyon e afektasyon se 3 bagay diferan. Absoliman. Ok? Si n ap dezafekte, pa egzanp, m ap ba w egzanp ki senp. Nou pral nan ribrik yo. An kite l fini, an kite l fini. Mwen gen tèl minis ki gen tèl kòb sou li, sou tèl pwojè. Men si men pwojè sa pa valab, m dezafekte l, m voye sou tèl lòt ministè. Pa gen pwoblèm. Men si n ap modifye kounye a la, pa rapò a sa gwoup egzekitif la te mete, se nan atik yo pou ale. Wi, lè sa a nou pral chanje chif yo. Nòmalman, otomatik. Wi, kounye a, èske, èske, bon, mwen menm m plis bezwen konnen, èske nou ka chanje chif yo? Èske nou gen pouvwa pou n chanje chif ki nan bidjè a? Men se nòmal, si w ka, ou ka chanje chif yo nòmal, epi ou retounen bay egzekitif la si l pa dakò, oubyen pibliye l oubyen pa pibliye l. Si w ap fè yon djòb pou, si w ap fè yon djòb dirèkteman pou yo, ou pa vle chanje yo, sa se ou menm. Men si w ap fè yon djòb kòm palemantè, selon konsyans ou, e selon konstitisyon an tou, ou menm ou konnen gen dè atik otomatikman ou pa vote li tonbe. E ban nou de chif ke nou estime ke nou dwe chanje e pou nou ka vote e lwa sa. Monchè, ban m di w bagay Marco. Mwen menm mwen panse 10 000 goud la, fòk nou modifye l pou nou esplike popilasyon klè e dyaspora klè kòman pou yo peye l. Oubyen 156 dola. Ok? Dezyèmman, sou alokasyon mezon yo. Sa nou rele CFPB a. M panse fò n al fò n al revize l pou n gade l. Nan tèm yo. Ok. Paske nèg isit, lè yo bezwen sa fè yo pase, yo mete yo tou dousman. Epi se lè w fini, yo deplwaye l, yo di kisa l ye. Epi dezyèmman, mwen panse sou to tarifè yo tou, gon bann atik fò nou mete prè sou yo pou nou gade taks yo, de kisa yo ye, e kisa yo bay tou. Paske m pral di w yon bagay, m ap tande tou dènyèman la, ladwann k ap di yo fè plis kòb pa rapò a lane dènyè. Se nòmal pou w fè plis kòb. Lè w fè plis kòb an ekonomi, se kisa w jenere anplis? Si m te konn achte pou 100 dola, m te konn fè 20 dola kòm pwofi. M achte pou 100 dola, m fè 30 dola kòm pwofi, li pa yon pwofi non. Sa vin pou estabilite monetè. Lè ladwann ap monte to tarifè a pa rapò avèk moun yo l ap takse pi wo a, moun te konn peye 100 dola ap peye 200 dola, se pa la pou n ale. Se pou nou gade èske si n te konn achte pou 4 milyon nou pase a 8 milyon. Se lè sa w konn stabilite. Paske lè tout tan w ap monte pwodui sa yo, oubyen w ap monte taks la, dola ap vin pi wo, dola p ap menm desann. Tout sa w te konn achte 1 dola, w pral achte 3 dola. Se pa sa nou bezwen kòm stabilite jodi a. Pou nou di nou fè kòb, nou pran kòb la nan on men nan on moun, epi nou met nan lòt men. Nou bezwen stabilite monetè. Si nou di dola ap desann a 41, dola ret a 41, lè sa nou bay posiblite avèk tout lòt antrepriz yo, si y ap kòmande oubyen si y ap voye vann aletranje, men kisa nou gen kòm taks, men kisa l antre kòm taks. Se lè sa li bon pou. Lè nèg la fè yon peyi, m ba w yon egzanp ki senp. Machin te konn peye 100 dola, li pase l, yon lojman favè pou li pase 200 dola. Men pa bliye pou kalkile machin nan, se pri w achte l lòt bò a, pri transpò a, ok? Epi w ap pran 30 pousan ladan l kòm taks. Se sa k di w pa peye dwàn nan. Lè nèg la rantre nan men w, li pran 50 pousan de li. Nan kisa l ye dola? Men, m wè nan nivo Sena, nou soti vote yon lwa la sou garanti e moun yo genyen sou lè achte yon tèren oubyen lè yo gen yon tèren ann Ayiti. Bon, e lwa sa a se yon bon lwa e m gen enpresyon Sena resi e vote yon bon lwa e n ap tann li vote lòt bon lwa toujou. Non, men Marco, Marco, Marco fè yon erè. Sena pa resi vote yon bon lwa, Sena ap kontinye vote bon lwa. A men sa m di wi, m di yo pral vote bon lwa toujou. Non, non, se resi a. Bon, bon, m soti, m soti, kòmsi peyi a gen twòp pwoblèm, kòmsi ou wè nèg yo se sou lwa masimadi, e se sou seri de bagay nèg yo ap fè lwa, alò ke peyi a gen yon pakèt pwoblèm nèg yo pa chache rezoud li. Pandan w ap pale de bagay dwàn nan la, poukisa pa gen yon lwa sou bagay sa a? Pase, pase lè moun, lè yon moun al dedwane yon machin, yo fè w peye kòb yo vle. Poukisa nou, poukisa nou pa fè yon lwa sou li tou? Pase pandan w ap poze pwoblèm dwàn nan, se yon pwoblèm serye wi. Bon, ban m ba w enfòmasyon, Marco. Lwa egziste. Pase gon, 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 gon apa tarifè, se li menm ki di w men kisa pou peye kòm taks pa rapò ak tèl objè ke w genyen. Ok? Ok. Èske moun yo konnen yo pa konnen? Ban m di, non, yo pa konnen, yo pa konnen. Tandans peyi tyè mond, se sa k fè taks raketè a pli tou pli fò ke taks leta. Lè nèg al nan dwàn, fò l travay pou direktè dwàn nan, fò l travay pou tèt pa l, e fò l travay pou patwon l. E sèvis raketè yo konn pi rapid ke lè w ale pa vwa regilyè, vwa regilyè lan. Se yon kòb ki repati an 4 fwa. Jodi a men sa nou bezwen, nou bezwen yon direktè dwàn. Nou di si machin sa ka dedwane pou 100 dola, se pou dedwane pou 100 dola, si w dedwane pou 18 dola, ap revoke w, si w dedwane pou 22 dola, ap revoke w. Se sa nou bezwen. Sou titèl ki ministè ladwàn ye? Finans. Ministè finans. Bon, pou dat kisa nou pa fè minis finans lan vini avèk direktè dwàn nan pou nou? Epi, kòmsi pou nou mete les points sur les i, pou nou mete ba yo nan wòl yo. Marco, ban m ba w enfòmasyon jodi a. Lè ladwàn t ap mal mache, li te rantre 68 milya de goud pa ane. Ou konn konbyen, ou konn konbyen k antre nan kès leta? 32 milyon ki antre nan kès leta. Ou di 68 milya, wi. Men 32 milya, eskiz mwa, 32 milya. 32 milya ki rantre nan kès leta? Sa vle di gen 30, 36 milya ki nan lari a. Jodi a la n ap pale de pwoblèm, nou pa gen pwoblèm taks, nou gen pwoblèm dirijan, nou gen pwoblèm konsyans, nou gen pwoblèm moun nan leta. Se la wi nou gen pwoblèm nan la. Men sa k fè nou pa janm ka rele direktè dwàn yo? Se paske gwo zouzoun nan sektè prive a k mete yo? Tande, m a rakonte w yon bagay. Ministè finans, pafwa w ap mande ki ministè li ye nan tèt pa w. Ministè finans gon sektè ki dirije l byen detèmine. Menm si w wè nèg la minis, li pa minis. Paske se sou lòd l ap pran nan mon sektè ki vize, epi se sektè a ki chwazi ki nèg ki ka minis, ki nèg ki pa ka minis. Ok? Mwen m panse jodi a la, Pou nou gen yon peyi serye, gen nèg ki senatè, fò di m pa bezwen senatè ankò, gen nèg ki prezidan, fò di m pa bezwen prezidan ankò, ban m mete lòt. Epi lè sa a, w ap wè pou wè, n ap gen yon pèp, valè l ap monte plis, ekonomi l ap monte plis, valè sosyal li ap vin yon lòt kalite de chanjman. Men tout tan m ap bat, pèp la mèt fè sa l vle, m ap chèche kòb pou m vin pi rich, olye m al fè biznis m bezwen kòb, se anndan Leta m ap foure men m. Nèg ki prezidan li menm, li panse l bezwen 2 manda, l bezwen 3 manda. Nèg ki senatè bezwen 3 manda, nou p ap janm gen peyi. Se lòd pou nou met nan peyi a. Men, senatè. Se pou nou li ye, se pou nou k pou aprann renmen pou nou fè moun renmen l. Wi, men ou di yon bagay ki grav la wi, senatè. Ou di nèg ki minis finans yo, souvan yo gen yon sektè byen detèmine ki mete yo, e se travay sektè a yo vin fè. Men sa k pi grav la, m pral di w li la a, se nan paleman an yo pase devan nou. Se nou, e nou menm wi ki ba yo benediksyon pou yo ka vin minis. M pral di w yon bagay. Mwen menm mwen toujou di l, paleman se yon pouvwa de kontwol. Nou menm nan al eleksyon, nou gon prezidan tou, k al nan eleksyon menm avèk nou. Nou fè pwomès a popilasyon an, prezidan fè menm pwomès la. Se nou menm ak prezidan ki pou fè respekte pwomès ke n te fè popilasyon an. Jodi a, lè w gen yon egzekitif ki gen yon minis se li l tande, ou menm ou gen yon grenn pouvwa, se kontwole l pou retire l. Ok? Jodi a mwen menm mwen panse yon gouvènman ki pou fò, fòk chak konseye palè nasyonal pa konsidere tèt yo kòm yon prezidan. Fòk chak senatè mete yo alawotè de senatè pa yo pou nou di ann fè ekilib, ekilib n ap fè a se pou popilasyon n ap fè l. Jodi a si w swiv, w ap gade paleman an gen kèk jou, li pwouve sajès li, l ap mete kontwòl, rapò, komisyon sou komisyon ap mete, y ap rele moun tribò pa bò, pou nou gade si n ka fè yon ekilib. Men sa pa, sa pa, sa pa ekate eskandal k ap fèt. M ap gade yon eskandal ki fèt, kote gen 2 minis ki komèt yon erè, wè yo retire yonn. Ok? Men menm la tou, se yon enjistis. W ap pale de eskandal, eskandal kit la? Vwala. Si yo site 2 minis, si w retire youn, ou pa retire yon lòt, sektè ki retire la, lòt la fè koripsyon pou li. Si n ap pale de koripsyon, se pou nou pran l depi alabaz wi. Kòman fè 2 moun, moun vòlè epi se yon nou estime ki vòlè, lòt la pa vòlè? Sa ki bon pou pran sa? E poutan, e minis, minis yo revoke a, e non pyèj li pran wi. Paske sitwayen k rele Mackenson Antoine nan, yo voye l bay minis lan, yo di minis lan fè tout sa misye mande l wi. Anben, m pa di w konn bagay. Sa di moun ki fin di l fè tout sa l mande l la, apre sa li k revoke l. Epi m pa di w bagay, se la a pwoblèm nan poze. Nou gen yon leta ki pa alawotè de tach li. Ok. Jodi a mwen menm, mwen menm mwen klè Mako. E m pale a prezidan Jovenel. Menm lè n ap pale de taks, m panse nou menm fò nou pi saj pou nou pou montre popilasyon an nou o sèvis li, e n ap ba l sèvis pou moun yo peye taks. Moun, mwen m dakò, ou bezwen kouran 24 sou 24, ou bezwen dlo, bon dlo trete pou bwè, ou bezwen bon wout, fò n peye taks pou sa mache. Men ann sèvi a sa n gen la toujou, ann kòmanse fè, ann kòmanse pwòpte lari a, ann kòmanse retire fatra Pòtoprens, ann kòmanse etabli sekirite. Ann di, ann kreye yon lapè sosyal. Epi lè sa nou va di moun sa yo tande nou, wè sa n t ap fè a, sa rezèv nou genyen an, ann kounye a nou pral peye pou n kontinye fè l, e pou n fè bagay ki plis toujou. Paske si nou pa fè l, peyi a ap degringole. Men sepandan, m pa dakò pou n ap mande moun pou yo peye taks tou. Epi kòb taks la pa pral okenn kote. Se nan pòch yon nèg li prale, sa m pa vle l. Bon, e m pral mande w de bagay ki difisil la wi, kòm senatè. E gon pil taks yo double. Ou wè taks yo e pwoblèm nan, yo double yo. Men pandan yo double yo a, minis finans lan, oubyen tout gouvènman an mele avèk prezidan an, paske yo fè sa an konsèy dè minis, yo asire yo ke gen dè avantaj ke yo ofri parlemantè yo pou yo ka twouve yo kòmsi nan yon sitiyasyon de non retou, fòk yo vote bidjè a kanmenm. Nou te a 3 milya kòm bidjè, kounye a nou a 7 milya. 7 milya 200 milyon de. Nou a 7 milya. E Palè Nasyonal mete anviwon 400 milyon sou pa l, li mete sou primati. Donk, èske nou, èske n ap manyen sa yo tou? Bon, ban m tou fè yon deklarasyon pou ou. Lè bidjè palman an monte, se pa pou palman l monte non. Palman an se dezyèm enstitisyon ki gen plis moun k ap travay ladan l atravè peyi a. Ok? Pa bliye se yon asanble politik e administratif. Lè w genyen anviwon 7000 moun ki te sou kontra, Fòk ou peye yo. E moun sa yo fò w nome yo paske lalwa klè sou sa. Lè w ba yon moun yon kontra, aprè 3 mwa, ou wè moun nan valab, se kòmsi yon staj li t ap fè, aprè 1 an fò w nome l, aprè egzèsis la. Gen de moun jodi a la ki gen 20 an nan leta, ki gen 25 an nan leta ki pa nome. Kouman moun sa va pale de pansyon? Si w gade 72 pousan nan bidjè paleman se pou peye anplwaye, se pou peye kontraktyèl. E moun sa yo bay sèvis yo, fòk ou peye yo. Sa vle di moun sa yo se de moun k ap rann, k ap travay pou leta ayisyen. Leta ayisyen pa ka pa peye, pa ka gade nan zye. Se pa de avantaj yo bay ni senatè ni depite. Paske salè pa m mwen menm, a 84 mil goud mwen, li rete li menm, li pa chanje. Si l te chanje, m t ap mande pou yo ta peye m 300 mil goud, 400 mil goud pa rapò avèk bidjè y ap bay la. Bidjè a, lè bidjè palman ogmante, li pa yon benefis pou lè senatè ni lè depite. Lekontrè, yo ede moun ki gen kontra ki konn ap touche chak 3, 4 mwa yo, nou peye yo regilyèman chak mwa. Se apati de baz sa a, nou di, men bidjè palman, men kisa l ye. E si n te jwenn dèzavantaj tou, pèsonèl, machin mwen, machin mwen menm m al achte ak kòb mwen an, lè sa a se palman k t ap fè m kado l. Pa rapò a bidjè a k t ap di monchè ou gen tan, ou ka achte tèl, ou ka al achte yon Land Cruiser, ou ka achte yon lòt machin. Non. Mwen menm kòm palemantè, mwen benefisye yon franchiz iks honoraire. Se pa yon franchiz definitiv non. Si mwen menm jodi a la, m pa senatè ankò, oubyen m pa depite, franchiz yo te ban mwen an, si m ap vann machin nan fò m al dedwane m vann sitwayen l. Sa vle di, se yon privilèj yo te egzonore m, dire sèvis mwen an, yo pèmèt m achte yon oto ke m pa peye taks sou li. Men taks la kanmenm, alafen de la jounen m ap peye l kanmenm paske oto a fò m chanje l. Ok? Avantaj moun yo konprann, lè y ap pale de double, jodi a e menm jan, si w gade edikasyon, ki genyen yon bann moun kontraktyèl yo pa t janm peye tou, al gade nan bidjè a w ap wè pou w wè konbyen yo mete pou y al peye. Paske si yo pa peye l, kòman edikasyon ap fonksyone? Nou menm nou asanble politik, kòm palemantè, si nou pa peye moun k ap travay nan asanble a, kòman n ap fè? E se de moun, jodi a, ki fè eleksyon pou nou. Jodi se de moun tou ki rann Leta ayisyen gwo sèvis. Si n pa peye yo, madanm yo, pitit yo, kòman y ap manje, kòman timoun yo pral lekòl? Men anplwaye sa yo, se moun ki te fè eleksyon avè n, ou sot di li pa nan benefis palemantè yo, men o final se palemantè yo k ap benefisye. Non, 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 se pou wè. Menm lè n ap pran moun, ou wè, nou sot yon avi de rekritman, nou di n ap pran n ap pran tèl moun nan tèl domèn. Non, la nou nan peti pèsonèl yo, moun ki pa gen twò gwo fonksyon anndan palman non. M pa di w bagay, se lapolitik. Si m ap, si m ap fè politik jodi a, m senatè piblik. An n di w te chèf kanpay mwen, ou se yon enjenyè, ou se yon kontab. Gon plas anba m pa mete w, kiyès k ap mete w? Non, men toutalè w sot di se pa nan benefis palemantè, pa nan benefis depite a. Li pa ka nan, tande byen, tande byen, tande byen. On sitwayen anba yon djòb k ap touche kòb li, li pa vin se pa chèk li avè w ankò a de. Se chèk li l touche pou l al fanmi l. Kisa m gen ladan l kòm pwofi? Non, dividann politik yo ap dakò se Men tande, men gon bagay ki enpòtan. Dividann politik ou avèk radyo a, se atravè espòt ou gen? Jodi a la, lè tout konpayi k ap ba w pase spòt pou yo a, si an fayit yo pa ba w pase spòt, radyo a li menm li pa ka ekoute menm jan, w ap boule gazolin, fò w peye anplwaye. Non, w ap dakò avè m senatè, plis ekonomik la, nan ka pa w la, se purman politik. Èske w konprann? Se menm jan avèk palman an. Lè w nèg ou senatè, ou depite, ou gen de sitwayen ki al nan eleksyon avèk ou, ki gen pitit yo ki valab. Ou konnen nan ki leta nou ye, se yon peyi tyè mond nou ye. Ti moun sa yo, si m gen posiblite m pa ba yo djòb, kiyès k ap ba yo l? Se nòmal pou m ogmante kapital politik mwen, atravè demandan m yo, atravè travay m ap fè pou peyi a. Ok, bon, la ou trè klè. Depi yo gen kapasite pou yo travay, yo gen konpetans pou sa, nou konprann li. Nou konprann li, e politik w ap fè. Men, fò nou ta mete ti kòb pou nan sante, wi, pase ou wè OFATMA a. Tande, men. OFATMA yon pwoblèm, wi. Se la m ap di w la. Si n ap gade nan bidjè a, w ap wè OFATMA, w ap wè edikasyon nasyonal, w ap wè sante, ok? W ap wè swen enteryè, w ap wè yon pakèt kote ki te gen pwoblèm anndan bidjè a. Nou fè dè alokasyon pou al peye moun sa yo pou rezoud pwoblèm yo. Ok? Men sa, bidjè a pa bliye, bidjè a, nou genyen 73 pousan entènasyonal, rès la lokal. Ok? 73 pousan entènasyonal la. Lè blan di li ba ou 1 milya dola, pa gade milya dola nan tèt ou non. Se gade kòman l ba ou l. Pafwa se an espès li ba ou l. Li pa ba ou l an kach. Lè, an pran egzanp, On peyi di l ap ba w 1 milya dola, epi monchè di m deside ba w ble. 1 milya dola. Lè ble a vin ann Ayiti, ou gentan pa fè 500 000 dola nan ble a, non. Epi twa ka pwojè nèg sa yo, de pwojè korije depi lòt bò, entènasyonal. Jodi a nou gon peyi, tout demaraj n ap fè se avèk asyèt fiskal nou n ap fè l. Se sa k fè nou mande moun yo fòk respekte lepè e lefis. Men pandansetan tou nou dwe yon sèvis. Paske lè m di w fòk ou an règ avèk lepè, ou menm kòm lefis, fòk lepè asire responsablite l wi, li dwe pitit li wi. Se pa bon kòb jodi a ou peye taks kòm yon sitwayen epi kòb taks ou a. Se kòb l ap mache achte bay ti mennaj li, machin l ap bay ti mennaj nan lari a, bay ti mennaj lòt privilèj, epi pèp la ret nan sa l ye a pi mal non. Se la pou n pa rive. Paske mwen menm mwen tyen lavi popilasyon sa chanje nan 5, 10 an. Men pou n chanje se nou pou chanje l, paske nou se Ayisyen nou ye. Nou pa ka fè tout vi nou nan soufrans, nou se yon pèp esklav. Epi kounye a la, lè nou di nou pral libète nou, nou met tèt nou nan menm esklavaj ankò. Ok. Men kòm nèg ki fè chif oubyen k nan chif, ki konn chif byen, k ap manevre chif, e sa rive w nan komisyon finans lan? Ou pa bliye m se dènye senatè ki antre anndan, sa k fè mwen nan tout komisyon yo paske m asiste tout. Ah ok, ok. Ok. Alò m di w sa se paske m panse minis finans lan se yon moun fò n ta prèske envite l prèske chak mwa wi. Vin anba, vin a yon seri de moun wi pou nou konnen èske yo kolekte taks yo, èske lajan rantre, kijan lajan ap soti. Paske ekonomi peyi a, se poutèt sa yo rele minis ekonomi avèk finans. E sou do l, wi, m pral relate yon ka pou w la. Ou imajine w gen yon pil moun ki pral achte nan yon seri de gwo antrepriz ann Ayiti. Yo fè w peye TCA, anpi moun sa yo menm, menm TCA yo pa bay. M ap di w bagay. Sa di yo fè w peye, yo pran l pou kò yo wi. Antrepriz la fè w peye l, li tou pran l. M pral di w, finans, moun yo pa fè deklarasyon byen. Finans, se yon bank ki aksesib pou tout sa nou rele antrepriz piblik yo, ministè yo, direksyon dekonsantre yo, e ki okipe l chak etap ou travèse fò w pase pa finans. Pwoblèm nan pa finans, jodi a moun ki asire l pou ki di tout sitwayen ki peye taks, se la DGI ki pou asire l, ministè di komès, èske sèvis de kalite yo e de kontwòl yo fèt byen? DGI li menm pou di èske moun ki peye taks yo, taks yo antre nan kès leta pa rapò avèk enspektè verifikatè yo a. Finans li menm se sa w ba li se li l pran. Si n ap pale an tèm de depans leta kounye a la, m panse ministè k fè peyi a plis tò se planifikasyon. Paske chak grenn anplwaye de kad anndan ministè planifikasyon se yon ministè. Ou gen dwa gon fim la ki kòmanse yon pwojè l voye l nan planifikasyon lè rive tout fèm la pa bon. Ò si se nèg la ki gen fim anndan ministè planifikasyon an k ap egzekite pwojè a, fèm la bon. Epi mwen menm mwen mande tou, CNMP fòk nou mwen se fòk nou bay CNMP yon lòt atribisyon, yon ran. Paske si CNMP t ap fè djòb li kòm CNMP vre, jodi a nou pa t ap bezwen eta dijans pou nou bay nèg kòb pou y al gagote, pou nèg al abiye tou de blan. Imajine w, yon pwojè ap fèt, li konn fè 6 mwa, 4 mwa, 3 mwa, lè pou l sot CNMP pou l al Lakoudèkont. Se yon pwoblèm. Depi pwojè a ka valide, CNMP sipoze bay men. Se sa fè mwen menm mwen tyen, jodi a, menm travay Leta di l ap fè yo an reji, fò n gade se pon kòb k ap gagote. Paske an reji a gon vòl ladan l tou. Imajine w, travo piblik pa kab di l ap fè yon travay, se li menm ki la kòm egzekisyon, se li menm ki mèt douvraj ankò, sa vle di k ap fè sipèvizyon. Si travay la pa bon, kòman l fè konnen? Bon, se trè difisil, jan w ap di l la la. Men, e, men kounye a, sa nou pral fè la? Paske, anpil moun te panse kòmsi e, bidjè a ta pral bloke nan nivo Sena, paske yo panse e, bidjè sa pa t ap pase. M ap di w yon bagay, Thierry. Mwen menm, kòm mwen di w sa deja, se vre gen de bagay n ap manyen nou nan bidjè a. Men si nou pa manyen bidjè a, si nou pa vote bidjè a, m p ap vote bidjè a jan l ye a. Jan egzekitif la voye la, m pa pran sèvis pou m vote l konsa. Men fò n manyen bidjè a. Paske se sa ke tout wikèn la nou pral travay sou li la. Gen de chif nèg yo mete, nou pral gade fezabilite yo, pou nou gade èske yo koresponn avèk sa yo atribiye yo a. N ap di, men ki chanjman nou pral fè sou tèl orizon, men ki kote n ap fè yon afektasyon k ap itil popilasyon an. Pa egzanp, sou tout plan nasyonal yo, nou pral manyen plis, mwen menm pèsonèlman, m pral manyen anpil nan yo. Paske kòb sa yo, fò m konn kote yo prale, fò m konn poukisa yo la. San m pa ka vote yon kòb ba yon nèg nan yon bidjè pou m pa konn sa w ap fè avè l. Se bidjè l ye. Jodi a la, tout ekstrèm ijans yo, n ap voye yo sou dèt piblik. E lè nou di pa gen koripsyon, pa gen sibvansyon, pa gen bagay sisi lòt bò, nèg la gon lòt tèm pou l pran kòb li wi. Fò n aranje nou pou sa. Pa gen koripsyon sou non makou pèsonèl, men ka gen sou non kapela wi. Ki lè òganizasyon rele kapela vil ekri? Li di w li gon yon kabinaj l ap fè, li gon yon twonson l ap bagay manti twòp li pa fè anyen, ou ba l kòb li. Sou ki baz ou pa idantifye l? Sistèm mafya k anndan Leta, fò nou konbat li, se yon gwo koripsyon, menm si nou pa ka pran l yon sèl jou. Yo ne avè l, yo viv avè l. Bon, e m konnen w se senatè e nan depatman Sant, e kòlèg ou, omològ ou, Willo Joseph, misye vini a yon kesyon de 30 milyon pou lè meri, 10 milyon pou lè kolektivite. E ki jan w konprann sa? Ki w ap abòde l? W ap sipòte l? Mwen menm banm di w klè, se pa la pou n ale, Marco. Lè se pou nèg al nan chif, se pa lè w ap fè kalkil matematik, se pa menm jan lè w ap fè yon terasman. Ok? Jodi a, se pa longè poto a pou gade, se pou gade konbyen mèt limyè gen ladan l ki ba w x mèt kare, ki ba w tan de kilomèt. Si n ap pale de 30 milyon pou lameri, fò n gade konbyen milyon nou gen, fò n gade kisa n gen nan bidjè a kòm resous. Poukisa, mwen menm, m t ap konprann kòlèg Bruno, pa egzanp, nou gen yon fon 75 milyon de goud pa depatman pou lè senatè. M panse djòb nou kounye a la, se reyini tout 13 komin majistra yo pou nou di a 75 milyon de goud sa a, nou p ap fè yon pwojè bidon avè l, kisa n ap envesti anndan l pou nou fè yon bagay anndan yon komin, anndan depatman an. Pandan 6 an, nou fè 6 gwo pwojè. E lè sa a, nou jwenn avèk depite yo ki gen fon, ki gen 10 milyon, ki gon alokasyon sou komin yo a. Nou di si 75 milyon an pa kont, 5 depite, 10 depite, anndan pwojè sa a, 10 milyon n ap rantre l anndan l. Sa ban nou X montan k ap egzekite tèl pwojè. Men se pou popilasyon an. Kòb yo la, nou mal depanse yo. Olye pou chak senatè fè yon ti pwojè bidon pou 25 milyon, pou achte yon ti viziblite epi tout kòb la ret nan lari a, ann regwoupe kòb sa a pou nou fè yon gwo pwojè pou depatman an. Lè sa w ap wè sosyete a pral yon souf. Haïti Débat. E lè sa a se pa fim mwen k pou egzekite l, se pa fim paw ki pou egzekite l, nou fè yon bagay ekilib pou n al apèl dòf. La jodi a sa w ap gade le Plato Santral. Plato Santral merite yon kout pous Mibalè, yon kout pous Ench. Pou pèmèt timoun yo pa vin pase mizè Pòtoprens. Men kòb n ap met nan bidjè a nou ka fè l wi. Nou bezwen 200 milyon de goud pou n debare 2 konn pous sa yo. E ann di 300 milyon de goud ap ban nou l. Men kòb sa a la deja wi. Si w pran 75 Haïti Débat. Plis 130 bon konbyen? 75? 75 milyon plis 130, ann di plis 120 milyon. Sa, plis 120 milyon, men sa bon anviwon 200, 195 milyon. Si w fè 195 milyon. Ann di, ou gen, lè m di 120 milyon an, se 7, se 12 komin ki gen 12 depite yo, ki gen 10 milyon de goud alokasyon sou komin yo. Plis 75 milyon nan fon depatmantal la ki al jwenn senatè yo. Epi nou di n ap fè yon sèl pwojè avèk li. Pandan yon ane. Mibalè gen yon konn pous wi. Dezyèm ane a, èske gen yon lòt konn pous oubyen èske gen yon aprè? Mibalè gen youn wi. Sa pral depann fezabilite kote gen plis elèv. Non men talè, depite, senatè, sa w ap di a la enteresan, men m pral di yon bagay sou li. E ou pa kwè, jan, ou wè jan w ap di l la la, Si tout palemantè yo vrèman te idantifye yon pwojè oubyen 2 gwo pwojè nan depatman kote yo soti a, yo ta pral mande egzekitif la mande gouvènman an pou gouvènman an al fè pwojè sa yo. E mwen yo ta pa vin met konsa pwojè yo t ap fèt. Ou pa kwè e paske kòb la ap distribiye chak nèg, chak depite gen 10 milyon, chak gwoup senatè gen konbyen, ebyen e sa k fè kòb la pase mal la wi. Non, men m pa di sa w ap di a e lespri sa a menm wi wi te gen kòmsi gon gwo pwojè nan tèl depatman, tout palemantè yo mete yo dèyè l, sètadi ke yo konnen, pa egzanp, nan tout peyi a, pou tèl ane, gen 10 gwo gen 10 gwo pwojè, youn nan chak depatman. E tout palemantè ap bakòp li. E sa pou l te ye. Men, e nou k met tèt nou nan bagay la, paske nou rive yon kote kòmsi fò chak depite gon kòb yo met pou yo, chak senatè gon kòb yo met pou yo. Donk bagay la vin grav. E jan w ap di a la, w ap retounen a sa. Pako, gon erè nou fè la. Depite ak senatè pa gen kòb yo met pou li. Yo gon kòb yo met pou komin nan, yo gon kòb yo met pou depatman an. Ki se kòb sa a anndan finans, ki se planifikasyon, ki pou al asire ke kòb la byen egzekite. Sa pou depite ak senatè a bat pou l veye, kòb la pa fè yon ti pwojè bidon, li fè yon gwo pwojè. Sa ap itil depatman an. Paske ou menm kòm senatè, ou menm kòm depite, ou pa òdonatè. Ou pa ka fè dekesman. Olye pou m pran kòb sa pou m al fè 2 ti ravin avè l, ann sanble kòb sa nou fè yon bagay serye, mwen se sa m la. E se sa m vle. Pase mwen menm m pa di w bagay, mwen menm avèk Youri nou gen 2 bèl pwojè la. Youri ap bat pou l fè yon sant inivèsite Gonayiv, l ap fè youn Senmak, m ap fè youn Ench, m ap fè youn Mibalè. A wè wè ou di w ap fè l, Youri ap fè l. Alò ke pandan w ap fè l la gen dwa e pa sa Willo vle fè, gen dwa e pa sa Gelin vle fè, gen dwa e pa sa depite yo vle fè. Ou wè sa m di w la? Tandi ke si se pwojè a nou tout te idantifye, Kounye a gouvènman an ta pral fè l. Mwen m panse tout ap antre ladan l, se yon reyinyon nou pral fè ansanm. Lè depite, senatè sot fò nou fè yon reyinyon pou nou di kòb sa men kote nou pral avè l. Ok? Ok, sa vle di ke nou pa pral dispatche kòb la pou 10 milyon a chak nan chak kwen. Non. Ou prèske pa wè sa k fèt avè l. Non, e nèg ki pa antre ladan l lan, m ap prè pou m sou scoop pou m di nèg sa manje lajan an avèk yon fim, popilasyon an viktim de li, e popilasyon an li menm l ap pran nòt de li. Paske jodi a fò nou fè de bèl pwojè pou depatman pou nou retire nou sa l ye la. Ou gen dwa wè, ou wè ou menm w ap pale de kanpous pou ki fè oubyen 2 kanpous pou ki fèt nan depatman Sant lan. Gen dwa gen yon depite ki gen 10 milyon, li di 10 milyon sa a fò m fè yon ti plas avè l tèl kote. Non, se, tande byen, se, pa bliye. Lè w gen, lè depite a gen 10 milyon de goud sou bidjè a, se yon fon komin ou ye, li pa fè avèk majistra a. Men li pa bezwen sa. Anndan menm bidjè sa tou, nan tout pòs vid yo, li bezwen fè yon ti plas la, mwen kòb pou n fè l tou wi. An eskri l. Paske mwen menm m t ap pale avèk minis finans la, m di l, fò l ban m, fò l mete yon 200 milyon de goud pou mwen, pou m asire m mwen kòlmate inivèsite Bèl Plato a e Wo Plato a. Li di m, a, senatè, m pa kwè n ap jwenn kòb sa kounye a la bay sou sa. M di, mèt la, se leta, m konprann pa gen kòb. Men kanmenm mwen vle inisyativ la lanse. N ap aranje nou, m ap voye premye minis la, voye prezidan pou m di yo men kote m pwale. Sa se pa yon bagay m pral fè pou tèt pa m. Imajine w, tranbleman de tè, se pa de timoun Plato Santral ki mouri Pòtoprens, se paske yo pa gen inivèsite. Ok? Nou ka fè yon gwo sant inivèsite ki gen plizyè fakilte anndan l, e anndan l menm tou, nou gen dwa fè yon sant teknik. Ok? Lè sa a, se o pwofi popilasyon an. Paran, moun Plato Santral pa p oblije vin peye kay pou timoun Pòtoprens, pa p manje vini. Timoun nan tou lekòl avèk yo, sa yo gen, timoun nan tou manje l. Ekonomi yo vin pi anrichi. Ok. Men, ou sot pale de 75 milyon. 75 milyon sa a, se 25 milyon pa senatè? Se 75 milyon de goud, ban m tou esplike w kòman l ye. Pa pa senatè li ye. Senatè pa gen lajan. Ok. Se 75 milyon de goud ke nou fon depatmantal. Ok? Ah, ok. Se yon fon depatmantal. Ah, gen fon kominal, gen fon depatmantal. Vwala. Ok. Ki pral pèmèt senatè yo idantifye yon pwojè nan yon zòn, yo di planifikasyon ak 75 milyon goud la, men tèl bagay nou wè nan tèl zòn, ann fè l avè l. Ou menm, kòm eli ki te fè kanpay, ki wòl ou pa rapò avèk bidjè a, se idantifye nesesite chak kote ou te pase. La jodi a, pa bliye, m se yon senatè mòn mwen ye, sa vle di m se yon nèg mòn mwen ye, m se avoka moun mòn yo. Se pou sa yo voye m la, pou m defann yo. Si nan tèt mòn Gwospyès oubyen Tilori, kote m t ale a, se pa mwen ki vin di pa gon lise zòn Los Kakao, se yon egzanp m ap ba ou, oubyen Savanèt, nan tèt Savanèt, oubyen zòn Kabral. Se pa mwen ki vin di zòn sa, lè m gade pa rapò avèk patisipasyon popilasyon an, men kisa y ban m kòm tou, fò n ta gen yon semi lise nan zòn nan, kiyès k ap vin di l pou yo? Men lè m pou m di l, pa nan bouch pou m di l non, sa m nan bidjè a m pale avè l. Pou m di, mwen gen yon lekòl m ap fè pou 50 milyon de goud nan tèl zòn, fò yo enskri l nan bidjè a. Gon pon k ap manje moun 24 sou 24, paske chak lè dlo a pase, li manje moun, fò nou fè yon pon sou rivyè sa a. Men si n gade, premye sa mwen menm fò m idantifye konbyen kilomèt pon an ye e ki lajan n ap fè l. Pou n gade fezabilite la, fè yon etid, si pon an ap vin 200 milyon goud, 150 milyon goud, 300 milyon goud, ou mete l nan bidjè a. Konprann? Ok. Paske si m chwazi al kandida o Sena, m vin senatè popilasyon an, m panse, se pa m pa t di yo vote Rony Celestin, mwen vin ak yon pwojè, m di sa ap chanje pandan 6 an m nan. Men manda pa ka fini pandan 6 an tou, pou m chita ap vote pou laprezidans, pou m fè pou egzekitif plezi, epi lakay mwen pa jwenn anyen. Lè la menm prezidan t ap ri m, li t ap wè se yon makak mwen ye. Ok, ban m eseye fòmile yon kesyon pou ou, e pou m mande w sa w panse de sa. E nou pran, nou ta pran yon depatman ki genyen 15 komin. 15 komin nan fè 150 milyon de goud. Epi 75 milyon, sa fè 225 milyon de goud. Donk pou tout depatman yo, gen yon ansanm de komin e gen 75 milyon de goud la pou chak depatman sa yo. Pou Sid, si w vle, ki gen 19 komin. Ok, ok, vwala. Mentnan, e si se de pwojè ke egzekitif la te idantifye? Pa egzanp, egzekitif la di ane sa a, n ap fè wout dans les grandes villes. Epi yo vin yo chita avè nou. Olye kòmsi y ap bay 10 milyon pa komin, yon fon 75 milyon pou depatman, epi yo konnen ane sa a n ap fè wout, wè, enfrastrikti woutyè dans les 10 départements. Ane pwochèn yo di nou pral eseye fè yon sant ospitalye dans les 10 départements. Chak depatman ap gen youn. Lòt ane a yo di y ap fè kanpous inivèsitè. Si se konsa l te fèt, ki pwoblèm ou wè k t ap genyen? Mako. Wi. Li oblije fèt konsa paske l obligatwa pou l fèt konsa, men sepandan, seksyon kominal kote m al fè kanpay yo, prezidan pa fè kanpay la. E pa gen yon konseye prezidan ki te menm la menm, paske trè souvan se yon bann akaparè ki vini anndan palè nasyonal ki pa konnen, ki pa t menm konn deviz prezidan an, vwa pou n ta di ideyoloji politik. Ok? Se son de nèg ki vini asire yo, y ap pot de vè dlo bay prezidan an nan chak men, yonn nan chak men, pou yo jwenn de bòn gras pou yo vin konseye. Jodi a vin konseye ki pa konn reyalite Plato Santral. Monchè m ap byen kontan si prezidan Jovenel di l ap fè yon konpous Mibalè, l ap fè yon konpous Ench, lè sa kòb sa a ki nan fon depatmantal yo, kisa w pa fè l ou menm? Kòm prezidan pa konn Loskakawòs, li pa konn Tilouri, oubyen li pa konn Layay, yon egzanp m ap ba ou, oubyen li pa konn Petit Montay. Kòb sa a nou gen dwa di prezidan an, kòm w ap fè konpous la, wout Petit Montay la tèlman pa bon, se sou kabann y ap desann a moun ki malad, ann pran kòb sa a nou fè wout avè l. Sa ede plis. Wi, men yo te ka idantifye ki pwoblèm, pa jan w di a, ki pwoblèm m ta di ki plis ijan, plis presan nan tèl depatman, y al aji. Menm jan tou, yo te gen dwa gen lajan yon lè, epi yo di y ap kòb sa a, ane sa a, y ap envesti l dans les collectivités, dans les sections communales, y ap pote l bay peyizan yo, y ap achte angrè pou yo, fè tout bagay avè l pou yo. Mwen pral di w yon bagay, esperyans ke mwen fè. Jodi a, Ann pran yon egzanp ki senp. Nou poko genyen modèl ayisyen sa w ap pale la a. Nou gen yon modèl nèg, si nèg la fè 3 mwa minis, se pou l tou gran nèg pandan 3 mwa. Si nèg la fè 2 mwa direktè, li ta renmen tou gran nèg pandan 2 mwa. Èske mwen menm jodi a m ka pran responsablite ke popilasyon ban mwen an pou m lage l nan men yon malfwa k ap chèche lajan, ki pa gen okenn atachman ni vizyon avèk popilasyon kote m sòti a, avèk la Repiblik? Men nou ka destitye wi senatè. Nou ka destitye yo, voye yo devan tribinal, fè yo pran prizon wi. Ban m di w yon bagay. Jodi a la, si kansè sa ap eseye gade kòman nou pral avè l. Men lè yon nèg fè kansè, se pa yon bon maten w leve li trete non. Fò l fè yon bann terapi, yon bann bagay pou l fè pou analiz 24 sou 24. Konprann? Lan imo, yon pakèt lòt bagay. Epi jiskaske ou vin trete. Non, paske le konpòteman ayisyen an jeneral, ban m tou di nou, mwen m pa m pa pè pale. Ayisyen pa renmen peyi Dayiti. Ayisyen renmen lajan peyi Dayiti. Nèg la minis l ap fè kòb pou l achte kay Miami. Li p ap fè kòb pou l fè poulaye bay 10 moun travay. Ok? Men se nou k kite l fè l, senatè. E nou k kite l fè kòb la. Non, tande, m pa dakò ak bagay, men m pa dakò ak bagay ki rive. Lè w jije nèg la, se sou aktif li pa se sou jije l. Pandan l an fonksyon, ann di yon minis voye w fè planifikasyon, li di li gen tèl aktivite l ap fè nan tèl zòn. Djòb mwen kòm kontwòl, se asire m yo bay nèg la, kòm pouvwa de kontwòl, yo bay nèg la avan demaraj li, epi m pral gade egzekisyon pwojè a. Ann di nèg sa ki t ap fè pwojè a kòb li te gen nan pòch li, aprè 3 mwa l tonbe. Yon grenn bagay m ka fè, se yon komisyon dankèt, m al chèche kote li a pou mare l. Men kòb la leta pèdi l nèt. Avèk mwen menm jodi a, ka ale nan yon seksyon kominal kote gen de kote se apye m ale, m al di popilasyon an vote m wout sa m ap fè l pou yo. Epi manda m nan fini m pa fè wout la. Sou ki baz? Èske w gen yon Leta responsab vre pou m pran chaj moun yo ban mwen an pou m remèt li nan men? Epi mwen m ka menm kwaze menm m ap gade l. Men tandi ke se sa ou genyen wi kòm prerogativ. Anben m pral di w bagay. Se ou idantifye bagay la, ou di gouvènman an men ni, atravè bidjè a, ou mete mwayen pou li, ou di l al fè l, epi ou menm w ap kontwole. Nou di menm bagay, nou pa defini nan menm tèm. Mwen di w kòb yo mete kòm fon komin oubyen fon depatmantal la, se yon pwojè w al idantifye avèk pou vin di gouvènman men ni. Se pa kòb yo ba ou nan men. Se pa ou gen dwa pran. Lè w vin di gouvènman, pa egzanp, si w gen yon mache piblik w ap fè, ann di m ap fè yon mache piblik Sodo. M di gouvènman, etan done nan bidjè a m asire m te gen 25 milyon de goud oubyen 100 milyon de goud, mwen jis m ap fè avèk ou wi. Gon mache Sodo m ta renmen, ak kòb sa ki nan bidjè a w ap fè etid la pou fè l. Se gouvènman k fè l, se pa mwen k fè l. M pa gen dwa vin di ban m kòb la fè mache a non. M vin di gon mache piblik k ap fèt Sodo. Men etan done gen tèl kòb nan bidjè a, tou fè etid la kòb sa pou l desèvi zòn sa a pa rapò pou mache piblik la. Se djòb senatè a. Djòb senatè a pa la kòm egzekitan. M se otorite politik. M pa otorite administratif. Wi, men ou wè kesyon fon kominal sa yo. E m panse, otan ke m raple m, depi sou Preval e nou vin ak kesyon sa yo. Men mwen, m on ti jan mache nan peyi a, m ale nan yon seri de zòn. M pa wè zòn yo chanje ke sa. Bon, ban m ba w egzanp pi klè a fon kominal yo. M te depite Tomasik Sakalasous. Premye fon kominal yo ban mwen an, li fè 2 plas. Li fè plas piblik Tomasik, li fè plas piblik Sakalasous. A 10 milyon, 10 milyon. A te 2 komin. Dezyèm fon kominal a, se li m fè konbinezon avèk li, nan yon dil planifikasyon e finans, pou m te rantre kouran elektrisite Tomasik, Ench Tomasik. Dezyèm bidjè nan eta dijans la, lè yo lage eta dijans la, m al chita avèk egzekitif ankò, bay 400 milyon de goud, pou yon wout k ap koute 1 milya 200 milyon goud, m te bay 400 milyon sou li toujou, pou fè reabilitasyon sou li, sou Tomasik Sèkalasous. Sa e mwen ki depite moun yo, se mwen ki pou wè kote pou fèt yo, se mwen ki pou idantifye pwojè yo pou yo. Men si m te ka menm kwaze menm, m te gen kisa pou fè, sa t ap fè. Manda t ap fini jiskaske pèp la leve dèyè m. Ebyen se menm bagay la m vin kontinye fè la wi. Lè m rive Laskawobas, m gon pon kraze nan pouli. Se djòb mwen wi. Pou nan kòb ki nan bidjè a pou m al di prezidan an oubyen premye minis la. Ann jwenn minis planifikasyon, minis finans. Kòb sa a, ann pran l pou nou fè pon sa a wi. Pou popilasyon an. Ann fè pon Sèk Alasous la, ann fè yon seri de bagay. Jodi a Yofri sou Marisad ap manje moun. Nou pa wè sa m di? Si bidjè a pa gen kòb pon sa anndan l pou l fèt, m p ap vote l. Etan done nou nan yon bidjè ki mèg, nou pa gen yon gwo lajan, paske se peyi, se mande n ap mande. Se peyi, sa nou rele resevè, nou pa donatè. Jodi a m pa ka mande pou fè bagay nan tout komin yon sèl kou. Men anndan yon bidjè fò m asire m lakay mwen, mwen gen yon komin ki sòti ladan l. Gen 2 komin ki sòti. Se sa mwen se e la vòt mwen an ye. Vòt mwen an m pa nan zanmitay prezidan, m pa nan zanmitay minis avè l. Vòt mwen an detèmine dan la repiblik, men espesyalman sou depatman Sant. Bon, e senatè, e nou sonje dènyèman ou te fè yon sòti, m kwè se swit a yon rankont ke te fè a prezidan, ou pa t twò satisfè, e ou te pran chimen laprès. Vwala ke talè a la ou sot di ou pa nan zanmitay a prezidan, men gouvèneman po e e e vini avèk lwa de finans lan, ou pa tonbe dakò avèk tout pwen yo. Men gen anpil moun k ap poze kesyon, ki jan de relasyon Rony Celestin genyen avèk prezidan de repiblik la aprè l fin pran pouvwa? Ban m rakonte w. Ban m tou fè dekantaj la pou nou. Si prezidan soti kounye a la demen maten ankò, gon ekip akaparè ki vin pou akapare l, pou pran pouvwa pèp la nan men l, m ap retounen sou l menm jan ankò, epi m kanpe dèyè l ankò, epi m di misye, fè sa k ap bon pou ou. Jodi a, Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, sou PHTK avèk lèzalye. Jodi a se prezidan, ke l te Lavalas, ke l te PHTK, ke l te zalye fò tout moun manje. Son peyi n ap fè ansanm. M pa ka kite peyi a nan men de twa grenn nèg k ap vin fè prezidan konprann se blan l ye. Sa m pa ladan l. E pozisyon sa a m fèm dèyè l, m kanpe dèyè l. Prezidan ap fè 5 an la, l ap fè 5 an atache avèk popilasyon an. Depi l demake l de popilasyon an, l ap retounen jwenn jan l vle a. Men ou toujou PHTK ou menm? E mèt la, ban m di w, depi w wè m ap, si w wè m ka pran radyo kont yon nèg ki sou menm pati avè m pou m di yo soti pou vòlè pouvwa nan men m, se pa se pouvwa m ye. Ou konprann? PHTK pa gen anyen arevwa, lekontrè djòb mwen se pwoteje PHTK. Pou de twa nèg malfwa ki pa t janm gen anyen avè a PHTK, avèk lèzalye vin vòlè pouvwa la avè l, yo fè yon ti kout kwochi avè l epi tout moun deyò. Pandan m la, sa pa ka fèt. Ok, e moun mèt atann yo y ap jwenn gwo pwo, yon gwo pwojè k ap fèt kanmenm nan depatman Sant lan, piske 3 senatè l genyen yo sot nan menm pati politik. Nou ka atann nou a sa? 3 nèg ki pale tou. Ban m di w yon bagay. Nou 3 senatè sot nan menm pati politik, men nou chak gen yon vizyon politik diferan. Paske ann Ayiti, tout moun konnen se banyè yo bay, yo pa fè lekòl politik. Vwa pou n ta gen yon sèl ideyoloji, pou di nèg la nou te fè 1 an, 2 zan ap swiv sou menm pati, nou gen tèl ideyoloji. Mwen menm, mwen menm Rony Celestin kòm senatè depatman Sant, mwen gen redevans a tout moun Sant. Kèlkeswa moun anndan Sant lan, m gen redevans avèk li. Djòb mwen jodi a se fè de gwo bagay. Menm si se 4 bagay mwen fè, 3 bagay mwen fè pandan manda m nan, men lè m pa la pou moun yo di, omwen senatè Celestin te fè sa pou timoun yo k ap vini an. E si yo vle vin jwenn mwen tou, m ap trè kontan, n ap fè yon sèl wout. Si yo pa vle tou, m pral pou kont mwen. Si yo vle, n ap fè l ansanm. E senatè, ou depite 2 fwa, kounye a ou vin senatè de la Repiblik. E si gen moun k ap fè analiz pandan 20 dènyè ane yo, e ou te nan tèt yon blòk majoritè, yo kapab di, e pa rapò a sitiyasyon peyi a prezante l jounen jodi a, Rony Celestin, depite ki vin senatè de la Repiblik, an pati responsab de sa peyi a ap viv nan moman sa. Si yo mande a senatè oubyen parlemantè Rony Celestin prezante yon bilan l pandan 8 an e plis sa l ap fè nan sena, se kisa l ap ye egzakteman? Monchè, m pral, m wè, wè bilan an, popilasyon lakay mwen gentan ba ou l deja. Si yon nèg ka rete l pran 3 manda, Se pa nome y ap nome moun, se pa prezidan k ap met moun. Bon dabò, ou wè m al kandida kòm senatè, non gouvènman k pa pou mwen m ap goumen avèk li, m vin senatè. Se paske popilasyon an estime m valab e m respekte liy mwen e konviksyon politik mwen anvè yo menm. Lè m di yon bagay ap fèt nan zòn nan, l fèt. An m ap bay yon egzanp ki senp. Pandan 2 manda depite m nan, m te gen 2 komin nan premye manda a. Te 19 lekòl nasyonal, 2 pi bèl lise yo, se nan 2 komin kote m sòti yo ye la. Yonn se Kalasosi, yonn Tomatik. Menm si Tomatik la poko fini. Men l demare la, sa se Kalasos la, a 80, an m di a 98 pousan. Non, ou pa ka pran, ou pa ka pran, senatè, ou pa ka pran sèlman eleksyon e lè yo renouvle manda w, e tout moun konnen nan plato a kòman eleksyon fèt. Dayè ou te enplike pandan eleksyon nan, nan, nan bagay avèk Abel Descollines, je crois, ki te gen yon pakèt tèt chaje ladan l. Èske n ka di le fè ke renouvle manda w la ou gen yon bilan pozitif? Ban m, ban m, ban m fè w, ban m fè w, ban m fè w dekantasyon pou ou. Menm pou listwa. Ou tande y ap pale w plato eleksyon fèt tèl jan, tèl jan, mwen m pa menm rekonèt se pa sèl jan pou w gen nan eleksyon se moun pou w gen pou vote w. Imajine w, lè m kandida dezyèm fwa pou depite, m te gen 11 kandida. M fè 13 825 vwa kòm depite, nèg ki vin aprè m nan fè 624 vwa. Sa k fè 84, sa k fè konbyen? E pa vòt yo ye? Sèvis yo rann mwen. Men imajine w tou, lè m te kandida, m konn fè 4 jou wi, lè m sot Masik pou m rive Sèkalasous. Sou manda m nan, lè m Tomasik m pral Sèka, m fè l nan 15 minit. Si m pa prese. Popilasyon an pa egare. Pitit peyizan ki te konn al lekòl anba fèy bwa, si lapli fè 3 mwa l ap tonbe, 3 mwa timoun sa pa ka al lekòl la. Lè moun nan gade gen yon lekòl nasyonal ki respekte tout nòm yo, pitit lekòl anba l jodi a la. Se gras a depite Rony l di wi. Vil Sèkalasous, lè m te depite, se 120 fèyton lò Ayisyen t achte pou l fè yon ti anga pou timoun vin lekòl. Lè chita sou lòt. Jodi a gen yon lise pou 50 milyon de goud. Pandan nou la potko ou a. Pierre Claver a cette époque. Idem pou Tomasik. Moun sa yo menm. Ou pral fè yo konprann depite a pa valab pou yo oubyen depite a pa gen bilan pou yo. Moun yo banm di w klè. Konbyen nèg ki fè 2 ki ka fè 2 manda depite? Konbyen nèg ki ka fè 3 manda? Se sou bilan w wi. Rès popilasyon vote m, se pa rapò a sa m fè nan komin kote m sòti a wi. Yo vin kwè nan mwen. Imajine w, ki senp, ou fè eleksyon nan peyi a k ap swiv. Pandan peryòd tout manda m nan, e tout eleksyon m nan, tout sondaj ki bay, m te toujou devan. E m pa di w sa yon fwa pou listwa. Jou eleksyon dezyèm tou a, pa bliye nan premye tou, m gen 16 856 vwa anplis a Belle Descollines. Nan dezyèm tou, malfwa ki direktè, ki prezidan bed la, li demare eleksyon ba Plato a 6 zè di maten, li demare eleksyon Wo Plato a midi. Kisa l fè? Bilten k pou vin Lospalis, li voye yo Kouladè. Sa k pou al Kouladè, li voye yo Mawon. Sa k pou al Mawon, li voye yo Layay. E se sa nan plizyè komin. Letan pou yo reprann bilten sa yo pou al nan plas yo, li te gentan inè. Vòt fè mak atè, kwak sa popilasyon an ret sou de pye l ret tann mwen pou vote m. E gen senatè ki anndan phtk ki t ap fè reyinyon ki di si m gen m ap pran pwisan pa bezwen m genyen. Y ap fè reyinyon moun yo di pa vote m. Vote tout m pa vote m. Jodi a kòm ou anpil nan yo kòmanse fini menm la pi rèd. Ok. E nou pral fini e senatè Rony Celestin. Gen gon mouvman wi la ki lanse e nan plato a. Les visionnaires, se sa? Les visionnaires du plateau central. Les visionnaires du plateau central. Yo di m yo te envite w. Sa kò pa t ale? M tande li kòm m t ap travay la. Ou konnen m kòmande m gen plizyè komisyon m ap travay sou yo. M pa ale men se tout sa k ap fèt o pwofi de plato a. Rony Celestin ladan l. Yo te envite w, pa vre? Wi, yo pa ka pa envite m monchè. Ok, ok. Sa fon bagay monchè, se yon sitwayen nan yon komin, nan yon depatman pou envite m. Ben ok, sa vle di li posib pou rejwenn yo a nenpòt kèl moman. Tande sa m ap di w. Mwen menm, m pale a Lavalas, m pale avèk tout pati politik ki egziste nèt. Men mwen rete atache a phtk. Ok? Ok. Tout sa k ap fèt pou lesant, san pa benefisye yon gran bagay ladan l, m ap toujou ba l kout men. Men m pa ka detwi pati politik ki sot nan matris li a ki se mwen menm an pèsòn nan. Ok. Ben, tan w di sa, ban m tou poze yon kesyon sou phtk non. E paske m panse sèl ou menm ki ka ban m verite sa la. Èske phtk toujou la? Èske l egziste toujou? Èske yo fè reyinyon? Èske Fon ti pale m de li. Marco, w ap manke m dega, Marco. Oh, mwen sèl ou m konnen k ka di m sa, m ap mande w. Marco, tande m byen. M pa ka sòti anndan yon pati politik, mwen senatè de la Repiblik, ki gen yon prezidan de la Repiblik ladan l, ok, ki gen yon dizèn de senatè pou mande si m toujou la. Non, men se paske gen yon pil moun k ap plenyen nan lari a, yo di se phtk yo ye, yo p ap travay, militan yo remonte. Aprè bidjè a, prezidan pot pouvwa bay moun yo jan l vle a. Ah, ben vwala, bon, e sa pou di m, e sa pou di m. Sa se lojik, men ban m di w kèk bagay. Tout tan m la, kòm senatè de la Repiblik, menm si m te fè yon batay pou kont mwen, m ap genyen bagay m toujou batay mwen genyen, m poko janm pèdi. M p ap pran pouvwa pou l bay phtk kanmenm avèk les grands alliés. Se yon sakrifis ki fè pou ki met prezidan prezidan jodi a. Kòm mwen wè l gen volonte pou l retounen vin jwenn yo, lè mwen resezi l, m bat yon gwo bravo pou li. Men phtk pa ka pèdi, men alye yo pa ka pèdi. Wi, men e anplis m di w sa tou, paske prezidan Martelly, lè misye, kèlkeswa kote l rive a, lè diskou a fini, l ap di tèt kale kanmenm. Prezidan Jovenel pa janm di tèt kale, li pa pale de phtk li menm ditou. Bagay sa fè anpil moun enkyè wi. Si li pa di l nan bouch li di l nan kè l pase m la. Li pa ka fè moun bon. Li di l nan kè li. Ah, wi, Marco, imajine w. Ah bon. On pati politik, monchè, ki kanpe pou met on nèg prezidan sou zam, ok, ki pran lari nan movèz kondisyon pou di ba yo lidè yo. Ou fin gen pou tande make kote w prale. Madanm senatè la. Pa gen sa. Bon m te depite w, bon m te depite w, m kon ba w rejim mete w prezidan. Ok, bon, dènye. Pa prezidan pandan m senatè 6 an. Men monchè, ban m di w yon bagay, wè tout moun phtk, tout fanatik phtk, se pou yo chita, pou yo tann bay nou monte nan kondisyon difisil. On peyi ki sot nan tranzisyon, pa t gen 5 kòb, prezidan ap rechache kòb pou li rejwenn baz li. Nou pa menm bezwen enkyè menm, paske mwen menm, mwen se pòtpawòl yo, m se defansè yo. Menm jan jodi a, pi gwo defansè dyaspora a se Rony Celestin. Ok. Pa gen pèsonn ki ka fè abi pandan mwen m senatè. Ok? Ok, ban m poze w dènye. Yo p ap ka fè yo, tande byen, yo p ap ka fè yo abi. Paske yo p ap ka fè yo peye sa yo pa vle peye. Yo p ap ka fè yo peye sa yo pa gen pou yo peye. Ok. E dezyèmman, kòm mwen te mande prezidan Jovenel, fò nou raple tout diplomasi a. Pou nou chèche moun ki valab pou nou fè ladan l. Pou nou gen moun al desèvi moun sa yo, pou yo santi yo se Ayisyen, yo fyè, yo fyè d'être Ayisyen. Bon, m poze w avan dènye kesyon an, m ap bay Eudes privilèj pou l poze w dènye kesyon an. Si l gen kesyon, Eudes, mwen, ou sou koute Ah, ou konnen Eudes pa gen kesyon, Eudes genlè, ah bon. Bon, m poze w avan dènye kesyon. Monchè, m te di sa lè m fèk kòmanse antrevi avè w. Nan chanm depite a, ou te yon depite tou pwisan. Ou te responsab blòk e moun pa t ka di anyen anba a san yo pa pale dabò de depite Rony Celestin, paske ou te yon gwo depite lè w te nan chanm depite a. Ou pa pale, ou pa fè bwi, men on dirè ke jan yo konn di l la e vre, la force est calme. Ou nan Sena a, jodi a, e avèk konfigirasyon Sena sa a, moun ki ladan l yo, e eksplike nou ki chans ou wè k genyen yon kote ki gen Youri Latortue, e gen Lambert, menm lè w pa tande l de anyen, l ap konstitye fòs li la kanmenm, e gen Beauplan, e ki chans ou wè k genyen kòmsi jan w te tou pwisan anba a pou yon depite kòmsi pwisan, ou wè m di pwisan, m retire tou pwisan, pou w ka vin yon senatè pwisan nan Sena a. M pi konfòtab toujou paske lyon viv pami lyon pi alèz. Ou konprann? Sa bon wi. Se la m konfòtab, se nan Sena m konfòtab ankò. Ok. Ou konprann? Paske si w gade nou, w ap wè tout nèg yo. Sena se yon bann konnen k ladan l tou. Men avèk mwen. Wè fò wè nou tout konfòtab. Nan deba nou tout fè, nou tout fè yon sèl ekilib. Ok? Ok. E nou youn respekte lòt, sa nou tout konn sa n ap di. Nou konn sa n ap di. Ok? E, ann al nan. Jodi a, m gen anpil alye, menm jan gen anpil nèg anba ki gen anpil alye. On nèg, m gen anpil senatè lè m pale, m pale pou yo, gen anpil senatè tou lè yo pale, yo pale pou mwen. Paske nou regwoupe nan gwo alye. Se sa k fè nou pa pran piyay. Se peyi nou vin fè. E m pa di w yon bagay, se ta malè yon nèg pou ta konprann. Rony Celestin te ka parèt nan Sena a pou l vin fè yon ti senatè pou. Sa vle di rejim palemantè a, se pa yon rejim ki fasil, se yon rejim politik tou. Nèg yo te kase zèl Steven wi. M pral rakonte yon bagay ki rive. Steven t ale a yon vitès menm kwazyè l pa t respekte. Jodi a, Chak konnen rekonèt valè chak moun ki konnen. E se sa k fè mwen menm mwen fyè de tout senatè yo. Lè m parèt la yo akeyi m. E lè nou kòmanse fè deba, yo wè kapasite m, yo tout respekte m a menm nivo. Pou jiskaprezan, m gen anpil senatè si yo pa la m ka vote pou yo, si m pa la yo ka vote pou mwen. Paske yo konnen m p ap fè fot e m konnen tou yo p ap fè fot. Senatè, e kesyon m pral poze w la, se yon kesyon ki plizoumwen m ta kab di pou non sèlman moun ki anndan palman e jenn gason oubyen jenn fanm ki ta renmen e antre nan Sena repiblik la. E ou pa depite oubyen ou pa senatè e ki gen plis fransè nan palman. Ou pa senatè tou ki pale anpil nan parleman oubyen depite ki te pale anpil nan parleman. Men ou se depite, jan Marco sot di la, yon depite pwisan ki rive nan tèt yon blòk majoritè nan depite, nan chanm depite a jan tout moun konnen. Gen moun ki di se paske ou gen anpil lajan ki fè w antre, ou rive nan tèt blòk majoritè la. E gen anpil nèg ki kase dan yo, gen nèg ki te kandida pou yo te vin nan tèt chanm depite a ki pa arive. E de moun te kab di ki plizoumwen sanble ak lajan ke Rony Celestin, de moun ki ka pale pase Rony Celestin, e Cholzer an pati li kapab gen rekonesans anvè ou menm pou montre w kòman ou te enkontounab nan chanm depite a, byenke ou poko fè santi sa nan Sena repiblik la. Ki estrateji ou te itilize pou te vin osi pwisan oubyen osi enkontounab nan chanm depite a? E monchè, m pa di w grenn bagay. M te toujou di sa, politik se yon syans li ye, li pa vèbal. Si te vèbal, tout moun t ap fè l, nou tout t ap echwe. Politik gen de aspè ladan l. Gon nivo l konn rive a 80 pousan politik, men fò w pa bliye 20 pousan teknik la. Gon nivo tou a 50 pousan teknik. Depite a se yon depite an karaktè menm jan avèk ou. Lè w ap vin dirije l, dabò nou touche menm kòb, nou gen menm privilèj, nou gen menm avantaj. Ok? Lidèchip la, se fè respekte depite a li menm kòm depite, kòm prezidan l. E se ba l valè l anndan sosyete a. Se pa jodi a, lè w prezidan yon blòk, se ou menm ki kapitèn ekip touk la pou defann twoup ou. M pral ba w egzanp. Sou prezidan Privè, konsèy la sòti yon nòt ki di gen 13 depite yo endekse paske y ap fè yo pè, ki di ke mal eli. Mwen debake kay Privè dirèkteman, kòm prezidan, m mande sa k ap pase l. Jodi a la, si l estime vòt depite sa pa valab, fò li menm fò l demisyone. A yo te vote l. Epi l aranje l m pa konnen. Yo rezoud pwoblèm nan. Lè ou se kapitèn yon ekip, fòk ou pi saj e fòk ou pi veyatif. Paske se yon modèl pou ye. E w ap gade tou, lè mwen menm mwen te nan chanm depite a, tout komisyon k ap travay, ou wè nou toujou prezan, nou toujou travay nan yo pou nou bay rezilta. Se sa k fè w wè lè senkantyèm nan demare, ou wè gen anpil seyans, gen anpil pwojè de lwa k vote. Se paske nou te gon travay nou fè teknik e politik. Pou lè m vin nan Sena a. Mwen gen de senatè n ap travay ansanm, se yon baz teknik. Mwen gen de senatè tou n ap travay ansanm, se yon baz politik. Men, li fò e difisil. Si m di m p ap vote nan tèl lè, m asire m m ap jwenn omwen yon 10 nèg di m ap vote nan tèl jan tou. Paske bagay la fò w pran l pa sektè e pa tandans. Paske nan sèk ou la, pa gen sekrè. Se lidèchip ou menm kòm prezidan de blòk ki fè yon blòk fò. Lè w prezidan de blòk, ou pa gen pou al di prezidan sa l anvi tande, ou pa gen pou al di premye minis sa l anvi tande, ou gen pou di sa k ap bon pou peyi a pa rapò avèk blòk w ap mennen an. Paske mesye sa yo fòk yo gen vizibilite pou al eleksyon pou gen, sa yo pa gen dwa pèdi. Se sa k fè lidèchip mwen. Paske m pa janm bay moun manti. Se pa pou kòb mwen, se nèg ki pi malere nan palman an. Mezi gwo nèg ki te kandida. Ou kwè? E pa sa m tande non mwen menm. Ha? M pa di w bagay ki vrè. Yon pakèt moun pa konprann anyen. Mwen menm jodi a kòm yon jèn antreprenè. Yon nèg gen dwa gade aktif mwen, li pa konn pasif mwen sa l ye. Paske se pa politik li ye, se teknik. Gen de nèg jodi a la, se ta pou, si se ta pou lajan, m pa t ap egziste nan palman. Men m parèt a tout pèsonalite m tou, m pa nèg ki pral ranpe nan devan minis. M pa nèg ki pral ranpe nan anndan ministè nèg, anndan direksyon nèg ki pral mande w ti pwojè agoch, ti pwojè adwat, m gen liy mwen m jere l. M pa bezwen pale fò a minis. Ou konnen djòb ou fè l byen, lè w pa fè l byen, ou konnen sa k pral rive w. E se menm bagay sa n ap rekonstwi anndan chanm de, anndan sena kounye a la tou. Nou yon bann senatè n ap regwoupe nou, pou nou met tèt nou sèl kote, pou nou gon sèl direksyon pou nou di peyi a nou pral avè l vè lavan. Enben ok, mèsi anpil wi senatè Rony Celestin. Mèsi pou kesyon tèt chaje w la. Mèsi anpil. M salye nou e kouraj nou. Mèsi ankò m di nasyon an pran nòt. Yo mèt konte sou mwen. E dyaspora mèt konte sou mwen. Mwen apre la mwen sou rezo sosyo, pa bezwen rele sou rezo sosyo. Yo gon grenn avoka ki se Rony Celestin m la, anyen mal pa ka rive yo. Yo pa bezwen pè paske m konnen y ap pase mizè lòt bò a. Yo pa ka peye taks vrèman vre jan ou ta konprann yo pral fè yo peye taks la, sa p ap egziste vre. E nou menm nou la pou n akonpanye yo jiskaske sa fini. Mèsi anpil. Mèsi bokou patwon. Se t on plezi. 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 Palman se dezyèm enstitisyon ki gen plis moun k ap travay ladan l atravè peyi a. Ok? Pa bliye se yon asanble politik e administratif. Lè w genyen anviwon 7000 moun ki te sou kontra, fòk ou peye yo. E moun sa yo fò w nome yo paske lalwa klè sou sa. Lè w ba yon moun yon kontra, aprè 3 mwa, ou wè moun nan valab, se kòmsi yon staj li t ap fè, aprè 1 an fò w nome l, aprè egzèsis la. Gen de moun jodi a la ki gen 20 an nan leta, ki gen 25 an nan leta ki pa nome. Kouman moun sa va pale de pansyon? Si w gade 60, 72 pousan nan bidjè paleman se pou peye anplwaye, se pou peye kontraktyèl. E moun sa yo bay sèvis yo, fòk ou peye yo. Sa vle di moun sa yo se de moun k ap rann, k ap travay pou Leta ayisyen. Leta ayisyen pa ka pa peye, pa ka gade nan zye. Se pa de avantaj yo bay ni senatè ni depite. Paske salè pa m mwen menm, a 84 mil goud mwen, l rete li menm, li pa chanje. Si l te chanje, m t ap mande pou yo ta peye m 300 mil goud, 400 mil goud pa rapò avèk bidjè y ap bay la. Bidjè a, lè bidjè palman ogmante, li pa yon benefis pou lè senatè ni lè depite. Lekontrè, yo ede moun ki gen kontra ki konn ap touche chak 3, 4 mwa yo, nou peye yo regilyèman chak mwa. Se apati de baz sa a, nou di, men bidjè palman, men ki sa l ye. E si n te jwenn dèzavantaj tou, pèsonèl, machin mwen, machin mwen menm m al achte ak kòb mwen an, lè sa a se palman k ap fè m kado l. Pa rapò a bidjè a k ap di monchè ou gen tan, ou ka achte, ou ka al achte yon Land Cruiser, ou ka achte yon lòt machin. Non. Mwen menm kòm palemantè, mwen benefisye yon franchiz iks honorè. Se pa yon franchiz definitiv non. Si mwen menm jodi a la, m pa senatè ankò, oubyen m pa depite, franchiz yo te ban mwen an, si m ap vann machin nan fò m al dedwane m vann sitwayen l. Sa vle di, se yon privilèj yo te egzonore m, dire sèvis mwen an, yo pèmèt m achte yon oto ke m pa peye taks sou li. Men taks la kanmenm, a la fen de la jounen m ap peye l kanmenm paske oto a fò m chanje l. Ok? Avantaj moun yo konprann, lè y ap pale de ble, jodi a e menm jan, si w gade edikasyon, ki genyen yon bann moun kontraktyèl yo pa t janm peye tou, al gade nan bidjè a w ap wè pou wè kòb yo mete pou y al peye. Paske si yo pa peye l, kòman edikasyon ap fonksyone? Nou menm nou asanble politik, kòm palemantè, si nou pa peye moun k ap travay nan asanble a, kòman n ap fè? E se de moun jodi a ki fè eleksyon pou nou. Jodi se de moun tou ki rann Leta ayisyen gwo sèvis. Si n pa peye yo, madanm yo, pitit yo, kòman y ap manje, kòman timoun yo pral lekòl? Men anplwaye sa yo, se moun ki te fè eleksyon avè n, ou sot di li pa nan benefis palemantè yo, men o final se palemantè yo k ap benefisye. Non, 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 non. Se pou wè. Menm lè n ap pran moun, ou wè, nou sot fè yon avi de rekritman, nou di n ap pran tèl moun nan tèl domèn. Non, la nou nan peti pèsonèl yo, moun ki pa gen twò gwo fonksyon anndan palman non. M pa di w bagay, se lapolitik. Si m ap fè politik jodi a, m senatè repiblik, an di w te chèf kanpay mwen, ou se yon enjenyè, ou se yon kontab, gon plas anba m pa mete w, kiyès k ap mete w? Non, men toutalè w sot di se pa nan benefis palemantè, pa nan benefis depite a. Li pa ka nan, tande byen, tande byen. On sitwayen anba yon djòb k ap touche kòb li, li pa vin se pa chèk li avè w ankò a di. Se chèk li l touche pou l al fanmi l. Kisa m gen ladan l kòm pwofi? Non, dividann politik yo ap dakò se pa. Men tande, men gon bagay ki enpòtan. Dividann politik ou avèk radyo a, se atravè espòt ou byen? Jodi a la, lè tout konpayi k ap ba w pase spòt pou yo a, si an fayit yo pa ba w pase spòt, radyo a li menm li pa ka ekoute menm jan, w ap boule gazolin, fò w peye anplwaye. Non, w ap dakò avè m senatè, plis ekonomik la, nan ka pa w la, se purman politik. Èske w konprann? Se menm jan avèk palman an. Lè w nèg ou senatè, ou depite, ou gen de sitwayen ki al nan eleksyon avèk ou, ki gen pitit yo ki valab. Ou konnen nan ki leta nou ye, se yon peyi tyè mond nou ye. Ti moun sa yo, si m gen posiblite m pa ba yo djòb, kiyès k ap ba yo l? Se nòmal pou m ogmante kapital politik mwen, atravè demandan m yo, atravè travay m ap fè pou peyi a. Ok, bon, la ou trè klè. Depi yo gen kapasite pou yo travay, yo gen konpetans pou sa, nou konprann li. Nou konprann li, e politik w ap fè. Men, fò nou ta mete ti kòb pou nan sante, wi, pase ou wè OFATMA a. Tande, men. OFATMA yon pwoblèm, wi. Se la m ap di w la. Si n ap gade nan bidjè a, w ap wè OFATMA, w ap wè edikasyon nasyonal, w ap wè sante, ok? W ap wè swen enteryè, w ap wè yon pakèt kote ki te gen pwoblèm anndan bidjè a. Nou fè dè alokasyon pou al peye moun sa yo pou rezoud pwoblèm yo. Ok? Men sa, bidjè a pa bliye, bidjè a, nou genyen 73 pousan entènasyonal, rès la lokal. Ok? 73 pousan entènasyonal la. Lè blan di li ba ou 1 milya dola, pa gade milya dola nan tèt ou non. Se gade kòman l ba ou l. Pafwa se an espès li ba ou l. Li pa ba ou l an kach. Lè, an pran egzanp, yon peyi di l ap ba w 1 milya dola, epi monchè di m deside ba w ble. 1 milya dola. Lè ble a vin an Ayiti, ou gentan pa fè 500 mil dola an ble a non. Epi twa ka pwojè nèg la, de pwojè korije depi lòt bò, entènasyonal. Jodi a nou gon peyi, tout demaraj n ap fè se avèk asyèt fiskal nou n ap fè l. Se sa k fè nou mande moun yo fòk respekte lepè e lefis. Men pandansetan tou nou dwe yon sèvis. Paske lè m di w fòk ou an règ avèk lepè, ou menm kòm lefis, fòk lepè asire responsabilite l wi, li di l pitit li wi. Se pa ba w kòb, jodi a ou peye taks. Kòm yon sitwayen, epi kòb taks ou a. Se kòb l ap mache achte bay ti mennaj, machin l ap bay ti mennaj nan lari a, bay ti mennaj lòt privilèj, epi pèp la ret nan sa l ye a pi mal non. Se la pou n ta rive. Paske mwen menm mwen tyen, lavi popilasyon an chanje nan 5, 10 an. Men pou n chanje se nou pou chanje l, paske nou se Ayisyen nou ye. Nou pa ka fè tout vi nou nan soufrans, nou se yon pèp esklav. Epi kounye a la, lè nou di nou pral libète nou, nou met tèt nou nan menm esklavaj ankò. Ok. Men kòm nèg ki fè chif oubyen ki nan chif, ki konn chif byen, k ap manevre chif, e sa rive w nan komisyon finans lan? Ou pa bliye m se dènye senatè ki antre anndan, se sa k fè mwen nan tout komisyon yo paske m asiste tout. Ah ok, ok. Ok. Alò m di w sa, se paske m panse minis finans lan, se yon moun fò n ta prèske envite l prèske chak mwa wi. Vin anba, vin a yon seri de moun wi pou nou konnen èske yo kolekte taks yo, èske lajan rantre, kijan lajan ap soti. Paske ekonomi peyi a, se poutèt sa yo rele minis ekonomi avèk finans. E sou do l, wi, m pral relate yon ka pou w la. Ou imajine w gen yon pil moun ki pral achte nan yon seri de gwo antrepriz ann Ayiti. Yo fè w peye TCA, anpi moun sa yo menm, menm TCA yo pa bay. M ap di w bagay. Sa di, yo fè w peye l, yo pran l pou kò yo wi. Antrepriz la fè w peye l, li tou pran l. M ap di w, finans, moun yo pa fè deklarasyon byen. Finans, se yon bank ki aksesib pou tout sa nou rele antrepriz piblik yo, ministè yo, direksyon dekonsantre yo, e ki okipe l chak. Twòp pwoblèm kòmsi ou wè nèg yo se sou lwa masimadi, e se sou seri de bagay nèg yo ap fè lwa, alò ke peyi a gon pakèt pwoblèm nèg yo pa chache rezoud li. Pandan w ap pale de bagay dwàn nan la, poukisa pa gon lwa sou bagay sa a? Pase lè moun, lè yon moun al dedwane yon machin, yo fè w peye kòb yo vle. Poukisa nou pa fè yon lwa sou li tou? Paske pandan w ap pale pwoblèm dwàn nan, se yon pwoblèm serye wi. Bon, ban m ba w enfòmasyon, Marco. Lwa egziste. Paske gon apa tarifè, se li menm ki di w men kisa pou peye kòm taks pa rapò ak tèl objè ke w genyen. Ok? Ok. Èske moun yo konnen yo pa konnen? Ban m di, non, yo pa konnen, yo pa konnen. Tandans peyi tyè mond, se sa k fè taks raketè a pli tou pli fò ke taks leta. Lè nèg al yon dwàn, fò l travay pou direktè dwàn nan, fò l travay pou tèt pa l, e fò l travay pou patwon l. E sèvis raketè yo konn pi rapid ke lè w ale pa vwa regilyè a, vwa regilyè lan. Se yon kòb ki repati an 4 fwa. Jodi a men sa nou bezwen, nou bezwen yon direktè dwàn. Nou di si machin ta ka dedwane pou 100 dola, se pou dedwane pou 100 dola, si w dedwane pou 18 dola, ap revoke w, si w dedwane pou 22 dola, ap revoke w. Se sa nou bezwen. Sou titèl ki ministè ladwàn ye? Finans. Ministè finans. Bon, pou dat kisa nou pa fè minis finans lan vini avèk direktè dwàn nan pou nou? Epi, kòmsi pou nou mete les points sur les i, pou nou mete ba yo nan wòl yo. Marco, ban m ba w enfòmasyon jodi a. Lè ladwàn t ap mal mache, li te rantre 68 milya de goud pa ane. Ou konn konbyen k antre nan kès leta? 32 milyon ki antre nan kès leta. Ou di 68 milya, wi. Men 32 milya, eskiz mwen, 32 milya. 32 milya ki rantre nan kès leta? Sa vle di gen 36 milya ki nan lari a. Jodi a la n ap pale de pwoblèm, nou pa gen pwoblèm taks, nou gen pwoblèm dirijan, nou gen pwoblèm konsyans, nou gen pwoblèm moun nan leta. Se la wi nou gen pwoblèm nan la. Men sa k fè nou pa janm ka rele direktè dwàn yo? Se paske gwo zouzoun nan sektè prive a k mete yo? Tande, m a rakonte w yon bagay. Ministè finans, pafwa w ap mande ki ministè li ye nan tèt pa w. Ministè finans gon sektè ki dirije l byen detèmine. Menm si w wè nèg la minis, li pa minis. Paske se sou lòd l ap pran nan yon sektè ki vize, epi se sektè a ki chwazi ki nèg ki ka minis, ki nèg ki pa ka minis. Ok? Mwen m panse jodi a la, pou nou gon peyi serye, gen nèg ki senatè fò di m pa bezwen senatè ankò, gen nèg ki prezidan fò di m pa bezwen prezidan ankò, ban m mete lòd. Epi lè sa a w ap wè pou w wè, n ap gon pèp, valè l ap monte anplis, ekonomi l ap monte anplis, valè sosyal li ap vin yon lòt kalite de chanjman. Men tout tan m ap bat, pèp la mèt fè sa l vle, m ap chèche kòb pou m vin pi rich, olye m al fè biznis m bezwen kòb. Se anndan leta m ap foure men m. Nèg ki prezidan li menm, li panse l bezwen 2 manda, l bezwen 3 manda. Nèg ki senatè bezwen 3 manda, nou p ap janm gen peyi. Se lòd pou nou met nan peyi a. Men, senatè. Se pou nou li ye, se pou nou k pou aprann renmen pou nou fè moun renmen l. Wi, men ou di yon bagay ki grav la, wi, senatè. Ou di nèg ki minis finans yo, souvan yo gen yon sektè byen detèmine ki mete yo, e se travay sektè a yo vin fè. Men sa k pi grav la, m pral di w li la a, se nan paleman an yo pase devan nou. Se nou, e nou menm wi ki ba yo benediksyon pou yo ka vin minis. M pral di w yon bagay. Mwen menm mwen toujou di l, paleman se yon pouvwa de kontwol. Nou menm nan al eleksyon, nou gen yon prezidan tou, k al nan eleksyon menm avèk nou. Nou fè pwomès a popilasyon an, prezidan fè menm pwomès la. Se nou menm ak prezidan ki pou fè respekte pwomès ke n te fè popilasyon an. Jodi a, lè w gen yon egzekitif ki gen yon minis se li l tande, ou menm ou gen yon grenn pouvwa, se kontwole l pou retire l. Ok? Jodi a mwen menm mwen panse yon gouvènman ki pou fò, fòk chak konseye palè nasyonal pa konsidere tèt yo kòm yon prezidan. Fòk chak senatè mete yo alawotè de senatè pa yo pou nou di ann fè ekilib, ekilib n ap fè a se pou popilasyon n ap fè l. Jodi a si w swiv, w ap gade paleman an gen kèk jou, li pwouve sajès li, l ap mete kontwòl, rapò, komisyon sou komisyon ap mete, y ap rele moun tribò pa bò, pou nou gade si n ka fè yon ekilib. Men sa pa, sa pa, sa pa ekate eskandal k ap fèt. M ap gade yon eskandal ki fèt, kote gen 2 minis ki komèt yon erè, ou wè yo retire yonn. Ok? Men menm la tou, se yon enjistis. W ap pale de skandal, skandal kit la? Vwala. Si yo site 2 minis, si w retire youn, ou pa retire yon lòt, sektè ki retire la, lòt la fè koripsyon pou li. Si n ap pale de koripsyon, se pou nou pran l depi alabaz, wi. Kòman fè 2 moun vòlè epi se youn ou estime ki vòlè, lòt la pa vòlè? Sa ki bon pou pran sa? E poutan, e minis yo revoke a, e non pyèj li pran, wi. Paske sitwayen k rele Mackenson Antoine nan, yo voye l bay minis lan, yo di minis lan fè tout sa misye mande l wi. Anben, m pa di w menm bagay. Sa di moun ki fin di l fè tout sa l mande l la, apre sa li k revoke l. Epi m pa di w bagay, se la a pwoblèm nan poze. Nou gen yon leta ki pa alawotè de tach li. Ok. Jodi a mwen menm, mwen menm mwen klè Mako. E m pale a prezidan Jovenel. Menm lè n ap pale de taks, m panse nou menm fò nou pi saj pou nou pou montre popilasyon an nou o sèvis li, e n ap ba l sèvis pou moun yo peye taks. Moun, mwen m dakò, ou bezwen kouran 24 sou 24, ou bezwen dlo, bon dlo trete pou bwè, ou bezwen bon wout, fò n peye taks pou sa mache. Men ann sèvi a sa n gen la toujou, ann kòmanse fè, ann kòmanse pwòpte lari a, ann kòmanse retire fatra Pòtoprens, ann kòmanse etabli sekirite. Ann di, ann kreye yon lapè sosyal. Epi lè sa nou va di moun sa yo tande nou wè sa n t ap fè a, sa rezèv nou genyen an, ann kounye a nou pral peye pou n kontinye fè l e pou n fè bagay ki plis toujou. Paske si nou pa fè l, peyi a ap degringole. Men sepandan, m pa dakò pou n ap mande moun pou yo peye taks tou. Epi kòb taks la pa pral okenn kote. Se nan pòch yon nèg li prale, sa m pa vle l. Bon, e m pral mande w de bagay ki difisil la wi, kòm senatè. E gon pil taks yo double. Ou wè taks yo e yo pwoblèm nan, yo double yo. Men pandan yo double yo a, minis finans lan, oubyen tout gouvènman an mele avèk prezidan an, paske yo fè sa an konsèy dè minis, yo asire yo ke gen dè avantaj ke yo ofri parlemantè yo pou yo ka twouve yo kòmsi nan yon sitiyasyon de non retou, fòk yo vote bidjè a kanmenm. Nou te a 3 milya kòm bidjè, kounye a nou a 7 milya. 7 milya 200 milyon de. Nou a 7 milya. E Palè Nasyonal mete anviwon 400 milyon sou pa l, li mete sou primati. Donk, èske nou, èske n ap manyen sa yo tou? Bon, ban m tou fè yon deklarasyon pou ou. Lè bidjè palman an monte, se pa pou palman l monte non. Efektivman ladan l, Jean Mathès Président. Bon, e ou di yon bagay ki ekstrèmman enpòtan la wi. Nou pa itilize jounalis ke nou ye oubyen mikwo nou genyen an pou nou fè de bagay ki ka rapòte nou lajan non. Absoliman. E ou wè Gary t ap di sa la, nou al Dominikani. Kòb Scoop. Kòb Scoop. Kòb Sport Scoop. Epi lè nou fini, nou, sa n sot pran an, sa n sot fè a, nou bay repòtaj la, nou bay repòtaj odyo a, nan radyo a la, nan lè Ayiti Deba a, epi sou televizyon an. E pa dokimantè n fè avè yo pou nou. Pou n al prezante nan otèl, nan otèl pou moun vini, pou yo peye. Nou pa fè sa. Non, e yo pa peye otèl la. Yo fè moun peye vin gade. Nou pa al pase pou sa. E nou gen pou n al Chili. E lè n al Chili a, nou pral dèyè enfòmasyon. Nou pral fè repòtaj avèk moun yo e lè nou vini, n ap tounen l nan televizyon an avèk nan radyo a. Nou gen pou n al tout kote ki gen Ayisyen yo. Pa egzanp, nou gen pou n al Turks and Caicos. Fò n al gade kijan Ayisyen yo ap viv la. Men nou p ap vin fè kòb non. Kòmsi sou do metye a avè l. Nou ka fè kòb, n a fè kòb lòt jan. Absoliman. E se sa nou vle moun yo konprann. Donk, enfòmasyon n ap bay yo la, n ap bay yo avèk tout sa yo genyen kòm objektivite. N ap fè travay la ak tout nou menm, ak nanm nou. Menm lè n rekonèt se yon peyi difisil. Se yon peyi ki ekstrèmeman difisil. E dèfwa, anpil moun oblije, kon di granmoun yo konn di, kreye ladrès pou yo wè si yo ta viv. Nou menm nou gen dwa pa chwazi viv jan yon seri de moun chwazi viv. Men nou rekonèt ke se yon peyi difisil. E se sa k fè nyans pou n mete yo a chak fwa n ap fè emisyon Ayiti Deba, nou mete nyans yo. Pa egzanp, nou pa gen pwoblèm pou yo di pou n peye taks. A, ou wè li, moun pa ta panse sa. Nou pa gen pwoblèm pou n peye taks. E fò n peye taks. On est dans une république. Evidaman. Fò gen presyon fiskal. Fò l pi wo ke 12 pousan an. Ou wè li? Men, fòk dirijan n genyen yo asire nou ke kòb y ap pran an, y ap fè wout. Kòmsi lè yon moun vini ann Ayiti, lè w desann Kwadèboukè, lè w desann Taba, lè w desann Kafou, lè w desann Petyonvil, lè w desann Dèlma, lè w desann santrevil Pòtoprens, w ap santi w nan yon vil. Vil la pwòp. P ap gen yon seri de nich poul nan lari a pou ki kraze machin moun. Ap gen elektrisite 24 sou 24. Sa vle di ke moun yo ap gen enèji pou de bagay yo vle fè yo, fè yo. Y ap jwenn sèvis nan Leta a, jan sa dwe ye. Fò nou dakò peye taks pou sa. Men pwoblèm nan, se paske yo pa ka ap fè nou peye taks pandan ke nou pa konn poukisa n ap peye taks. Nou pa jwenn sèvis an retou. Nou pa jwenn sèvis an retou. E nan lòt peyi yo tou, ou wè nèg yo ap pale bagay Etazini. Kote income tax la? Kote sa yo bay moun nan an retou? Ou ap rele moun nan vin, paske gen sèvis la an retou wi, men gen sa a retou wi. Donk, yo pa fè yo. Paske ou gen dwa ap di yon moun vin deklare revni li, pa gen pwoblèm. Men èske w konn ki valè moun l ap ede? Ah, sa pa enterese w? Sa enpòtan. Ah, sa pa enterese w konn ki valè moun l ap ede? Menm jan w wè lwa sa Lèzetazini konsa, menm ann Ayiti tou, w ap wè gen de konpayi isi ki gen de volè sosyal. Pa egzanp, nou ka site Fondasyon Sogebank, Fondasyon Digicel. Lè l fè l, li pa rann, e m ta kab di, e se pa yon, e pa Leta l rann sèvis. Li bay sèvis a kominote a e l rasire l ke nan taks li gen peye, nan enpo l gen pou l peye, anben Leta fè sa l gen pou l fè a ladan. Sa vle di volè sosyal la, menm nan volè sosyal la, antreprenè a rasire l ke li pozitif sur le plan, nan bilan antrepriz li a. Sètènman. Vwala, li, sèt, e lè antrepriz la fè sosyal, l amelyore imaj antrepriz la, men li rasire l tou sur le plan fiscal, anben antrepriz sa, anben li kapab respire. Ou sot di yon mèt mo la, peyi a difisil. Lè peyi a difisil, lè w gen okazyon ou demake de moun ki pi mal yo, anben fò w fè an sòt ke retou a w ba li. Se pa pran enfòmasyon an e nan men yo ankò, epi lè w ap pote l sou yon lòt fòm ba li, e vann ou vann li, ou pran kòb la nan men l. M panse travay sa fò l fèt, e nou pral pale, n ap kontinye pale sou bidjè a, e n ap kontinye pale avèk des responsab pou nou konnen si gon bagay ke n ka fè e nan peyi a, e si gen chanjman ke nou kapab pote. M te anonse senatè a la yè, Ti Blan, ou sonje sa? E m te anonse senatè Rony Celestin, senatè depatman Sant. Donk, se premye senatè depatman an. E jodi a, Ti Blan gade si l la pou mwen. E nou pral fè yon ti pale avèk senatè Rony Celestin, piske m konnen lè misye te nan chanm depite a, misye te yon tou pwisan l te ye. M pa konnen nan sena a. Misye te nan tèt blòk majoritè a. Te nan tèt blòk majoritè a. E kòmsi lè yon nèg t ap bezwen fè yon bagay anba a nan chanm depite a, gen de depite ki te enkontounab fò w te wè yo. Bon, wè jodi a misye pa la, genlè se Hyppolite, depite Leyogàn nan ki ranplase l. Nou pral fè yon ti pale avè l, fò misye di nou kijan li ye, kijan l santi bagay la ye la. Senatè Rony Celestin. Alo? Bon, senatè a genlè pa la. Ti Blan. Alo? Wi, alo? Bondye Marco, m salye w. Mwen salye tout oditè, oditris Scoop FM. Alo? Wi, alo, n ap tande w, ou mèt pale. Wi, Marco. M kontan la, m t ap tande deba w ap fè la. Pa rapò avèk responsablite Leta anvè popilasyon an, mwen menm m panse on Leta se wòl li pou l sèvi pèp li e pou pèp li sèvi l tou. Sètènman. Mwen menm m ap gade sou bidjè a, kòm m te di prezidan sa deja, bidjè a se yon bidjè pou n manyen ki gen pwoblèm. Paske nou pa kab vote yon bidjè pou n asire nou ke l pa fè ekilib avèk sosyete a. Se vre, fòk tout moun peye taks nan peyi a, men Leta menm li gen responsablite avèk sitwayen yo tou pou l responsablize l fas a demach li genyen avèk entè avèk dyaspora ki nan entènasyonal la e avèk dè sitwayen loko. Jodi a Marco mwen menm, m pa gen pwoblèm pou di yon moun fòk li peye 10 000 goud. Men an tèm de sèvis sosyal yo, nou gen dè imigran lòt bò a, se kisa diplomasi a reprezante pou moun sa yo? Imajine w lè yon moun Miami oubyen kenpòt whatever peyi li ye nan mond la. Nou gen yon diplomasi, moun k ap viv nan komite a pa menm konn si diplomasi a la. E ò taks n ap pale a ta sipoze pase pa diplomasi a. Lefèt ke diplomasi a non egzistan, moun sa yo pa konn tout pou yo peye taks. Èske Leta ayisyen konn kantite moun nou gen Chili, konbyen kantite moun nou gen Lèzetazini? Bon travay apwofondi k pou fèt pou popilasyon an santi yo an sekirite ak taks y ap peye a, se pa de taks ki pral achte machin nèf bay nèg, se pa de taks ki pral fè lòt nèg vin pi gran nèg, paske yon sosyete serye, se pa lajan sèlman k mennen l, moralite mennen l. Sètènman, men e dosye w abòde la, l on ti jan trè konplèks wi senatè, paske e anpil nan moun sa yo ki travay nan diplomasi a le pli souvan, se m ta di se konbinezon palè nasyonal avèk paleman an, senatè yo le pli souvan ki mete yo. Mwen Marco banm di w, m sou twazyèm manda mwen la, si m ta chwazi mete yon moun nan diplomasi m ap mete yon moun ki valab pa rapò avèk pòs li pral okipe a. M pa ta ka mete yon moun pou al reprezante yon peyi, epi se moun ki pi malad m chwazi mete. Paske lè w fè sa, se pa sèl diplomasi a ou afebli o nivo entènasyonal non, ou afebli pwòp peyi w kote w ap viv la tou. Paske moun sa yo ki pou al diskite nan non w lòt bò a, ki pou al pale, pou etabli otorite lakay ou, pou ranfòse w Leta a, Lè yo parèt yo pa yo pa nan plas yo. Se an difikilte met leta wi. Jodi a map gade yon desepsyon nou sot pran Kanada. Lè w pran 2 minis ki monte Kanada ki di w yo pral pote soutyen bay refijye lè Kanada di w lap pran. 2 moun ki mande azil politik. 2 moun ki mande azil politik. Yo rive se Denis Coderre sèlman ki resevwa yo. Gouvènman kanadyen pa resevwa yo. Kòman ou te ka konprann sa, ou menm kòm Ayisyen k ap viv, kòm otorite, pou gon minis lakay ou ki deplase k al nan yon peyi etranje, lè li vle pa resevwa l? Pou pot èd vini, fò w te gon demach ou te fè pou yo. Ou se yon peyi resivè, ou se yon peyi de donatè. Rantre nan lojik pou l fè de moun, pou l rann ou de sèvis ki pa menm nan atribisyon pa yo, men ki kwè nan limanite. Jodi a ou pral bay kout men, pandansetan ou pa ka trete pèp lakay ou byen. A ki sa w bay kout men? W ap pase moun nan betiz. W ap mande de sitwayen pou peye taks, ou pa rakonte yo sa yo pral peye. Epi w di moun sa w pral ede yo. Taks la, jan moun yo konprann taks la, pa sa l ye. Nan dekrè a, sa dekrè a di. On sitwayen k ap vin lwe yon kay, k ap achte yon kay, k ap achte yon machin ann Ayiti, ou t ap viv lòt bò, fòk ou fè yon deklarasyon definitiv pou 10 000 goud. Si w pa fè l tou, l pa obligatwa. Se sa taks la ye. Men jan m wè dyaspora yo konprann bagay la, tankou m ta di w li obligatwa pou yo peye 10 000 goud la, pa gen pèsonn k ap pran nan lojik sa. Men non, men sa pral depann èske yo p ap vin fè anyen an tèm de tranzaksyon an Ayiti. Si yo p ap vin fè tranzaksyon, pa gen anyen pou yo peye. Wi, men an nou di pa egzanp, on moun nan dyaspora, l rantre an Ayiti, li pral lwe on machin, Wè, li pa sèlman lwe on machin pou l kondwi pou kont li. Fò l gen lisans. Non, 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 fò l gen lisans. Fò l gon pèmi kondwi. Pèmi kondwi a, pou fè l, fòk ou Gen enpo. Fòk ou peye enpo fòfetè la. Tande, Marco. Wi. Si m pati Lèzetazini, lisans mwen valab pandan sejou m ap fè a. Si kounye a la mwen menm mwen bezwen fè yon lisans entènasyonal, se nòmal pou m peye taks pou m fè lisans mwen. Lè dyaspora a rantre ann Ayiti, li gen yon lisans ki ap pran lòt bò a. Lisans la valab pandan 3 mwa. Oubyen pandan dire sejou ke yo ba li a, li vin fè a. Si li menm kounye a, depa de li menm, li refè yon lisans 5 an, pou di chak lè l rantre, oubyen l ap antre di pou fè tranzaksyon l, sa se li menm ki tou konnen fò l peye taks. Konprann? Men si l ap lwe yon machin, li pa oblije peye 10 000 goud la. Se si l ap achte yon machin, l ap peye 10 000 goud la. Paske kominikasyon trè mal pase. Antre de nèg ki pran pòz yo pi gwo fiskalis nan peyi a. Se yo k ka monte sou bidjè pou yo fè sa yo vle. Avèk dè zòm, li pa oblije peye 10 000 goud la. Se si l ap achte yon machin, l ap peye 10 000 goud la. Paske kominikasyon trè mal pase. Antre de nèg ki pran pòz yo pi gwo fiskalis nan peyi a. Se yo k ka monte sou bidjè pou yo fè sa yo vle. Avèk dè zòm, nou fè esklav, nou fè esklav fòse, nou fè esklav domisilye. Ok? Nou fè batay. Gade tout trajedi nou pase pou nou rive la jodi a, kòm yon pèp. Sòl la pa t pou nou. Si n pran l jodi a, yo ban nou l, se pou nou l ye. Se nou k pou renmen l. Si yon nèg ou di w prezidan, ou di w senatè, jodi a, ou pa kab fè ekilib pou pèp lakay ou a. Se ekilib ke w fè ki di w renmen peyi w. Se jan w dirije moun lakay ou ki di w renmen peyi w. Imajine w tout gagòt ki gen nan leta la a. Poukisa tout nèg pa eseye mete yon lòd anndan leta? Pou nou di, ann fè yon peyi pou dizan, pou ventan, pou senkantan, pou lòt jenerasyon k ap vini yo. Olye n ap mete taks san nou pa gen kontwòl. Paske mwen menm mwen di w, ladwann sèlman se yon deriv pou leta ayisyen. Wi, e nou pral sou kesyon ladwann nan talè. Men ki pozisyon Rony Celestin sou bidjè sa a? Mwen menm, pa gon tonnè ka fè m vote yon bidjè ki p ap mache o pwofi pèp ayisyen an. Jodi a la, m se yon senatè de la Repiblik, se pa nome yo nome m, se nan eleksyon m ale m genyen, se pèp ki vote m. Bidjè m ap vote a, se pou pèp la m ap vote l, fò m vote yon bon bidjè. Bidjè a ap vote, wi fò l vote, men n ap modifye bidjè a. Se pa jan nèg yo vle fè pase l ap pase. Ou pa t nan dènyè reyinyon prezidan te fè avèk gwoup senatè yo? Senatè Rony te prezan. Men senatè pèp la menm, pèp la ba l manda mèt la. Li menm li gen dwa pou l di, men kisa l ap fè pou popilasyon an. E dyaspora lòt bò yo tou, jodi a k ap sipòte nou. Depi lè nou fin pran endepandans nou jodi a la, mwen menm mwen gen pou devwa pou m pwoteje yo. M pa ka dakò pou mèt yon taks sou tèt yo, kote se enjistis y ap fè yo. Paske lè w vote yon bidjè sou yon lwa, Bidjè a, lwa a rete dèt. Se pou nou tou modifye l, pou nou rezoud li yon fwa pou tous. Pou n asire nou moun sa yo, Leta dwe yo sèvis, yo menm tou yo rekonèt yo gen redevans avèk peyi yo. Jodi a, si w gade, m ap tande Leta k ap di w, dezyèm ekonomi nou sou entènasyonal la, se Chili. Men èske gon konsil, èske gon anbasadè ki ka rakonte kòman moun sa yo rive Chili? Se yon wont pou limanite. Se yon wont pou peyi a. Dè moun k ap pase anba fil ki pral imilye, pou y al goumen pou grandi ekonomi w. Pandan se tonbe san tèt ou pa gen ou pa gen kòm anyen kòm redevans. Sa w gen kòm redevans avè l la, sa w ba ou mande l ke l pa gen dwa ba ou, otomatik. Men m konnen. M konnen e reyinyon sa a ki te fèt avèk prezidan repiblik la avan yè konsa, e gen anpil nèg ki soti move ladann, men e apre sa prezidan an genlè rele nèg yo, e li pale avè yo, e li genlè pase ti bè bò bouch yo, ti siwo myèl, pase yè, yè Willo te rele la, Willo. Li pale de modòd. Oh, Willo pale de modòd, son modòd, sa vle di Willo konn tout moun ki pral vote. E Willo prè pou l vote bidjè a e l di l pral vote l. Alò ke avan yè l te di bidjè a pa bon ditou, men yè l di bidjè a bon. Prezidan poko pale avè w ankò? Mwen m pap di w klè, non m poko pale a prezidan, men m pral di w yon bagay, e Marco. Mwen m te toujou di prezidan sa, bidjè a n ap vote l, men n ap modifye l. Ok? Bidjè a se bidjè de la Repiblik li ye, djòb yon palemantè, se asire w ke bidjè peyi a, premye atribisyon se bidjè a. Epi pou lejifere. Wi, men. Pa gen okenn, tande sa m ap di w. Bidjè a, ki sa l ye? Bidjè a se bidjè de fonksyònman, peyi a se yon bidjè inisyal ki di men kòman depans nou genyen yo, pwojè yo, men kòman pral avanse. Men lojik mete taks sou entènasyonal la di men kòman pou peye l la, mwen menm m pa pran tèm lojik sa, m ap modifye l kareman. E se sa k ap mennen vòt mwen an. Non, men Paske moun sa se mwen pou pwoteje yo. Bon, talè, ban m mande w trè klèman, paske senatè w ye, ou te depite, sa m ap di, sa m pral di a la, m konnen w pi konnen l pi byen pase m, pi byen ke anpil oditè k ap tande la, eksplikasyon w pral bay la ap pèmèt ke yo konprann li pi byen. M tande gen anpil moun, anpil jiris, anpil ekspè, anpil moun ki se de parlemantè e menm de ansyen parlemantè ki di ke nou pa ka manyen bidjè a nan fon l, nou jis ka tou jisteman fè dezafektasyon e reyafektasyon ladan l. Donk, kijan nou pral manyen taks yo la a? Modifikasyon nou pral pote yo, kijan n ap pote yo? Tande, òdinèman, lè w manyen bidjè a, ou fè reyafektasyon, dezafektasyon nan bidjè. Chanm depite a te vote l deja. Lè Sena a fin revote l, fò l voye l nan chanm depite ankò. N avè l. Wi, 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 fò l vote l nan lè menm tèm. Pou nou vote l nan menm tèm. A ben reyafektasyon se la l ye. Lè chanm depite a fin vote, ou menm w al modifye l, ou fè reyafektasyon, dezafektasyon anndan l. Ou vote l, ou tounen l ba yo pou yo vote l sou tèm pa w la. Wi, men reyafektasyon avèk dezafektasyon an p ap pèmèt ke nou retire taks yo. Paske jodi a se taks yo mete yo pwoblèm nan. Tande, tande, tande. Taks yo se de atik. Ok. Menm lè w gen dwa di tèl atik modifye. Ok? Ou anlve tèl atik. Ok, nèg ap di w sa. Se atik yo nou pral vote pa rapò a bidjè a. Ok? Non, e senatè, senatè, le fè ke w manyen atik yo, ou kapab chanje politik gouvèneman an. Lè w ap modifye, ban m di w bagay, lè w ap modifye on fraz, Premye sa w fè, e atik la w ale. Ou modifye tèl atik pa rapò a tèl modifikasyon w fè nan fraz. Non, yo pale de dezafektasyon, se parlemantè yo ki pale de Dezafektasyon an, m va esplike w yon bagay. Modifikasyon e dezafektasyon e afektasyon se 3 bagay diferan. Absoliman. Ok? Si n ap dezafekte, pa egzanp, m ap ba w egzanp ki senp. Nou pral nan ribrik yo. An kite l fini, an kite l fini. Mwen gen tèl minis ki gen tèl kòb sou li sou tèl pwojè. Men si men pwojè sa pa valab, m dezafekte l, m voye sou tèl lòt ministè. Pa gen pwoblèm. Men si n ap modifye kounya la, pa rapò a sa gwoup egzekitif la te mete, se nan atik yo pou ale. Wi, lè sa a nou pral chanje chif yo. Nòmalman, otomatik. Wi, kounye a, èske, èske, bon, mwen menm m plis bezwen konnen, èske nou ka chanje chif yo? Èske nou gen pouvwa pou n chanje chif ki nan bidjè a? Men se nòmal, si w ka, ou ka chanje chif yo nòmal, epi ou retounen bay egzekitif la si l pa dakò, oubyen pibliye l oubyen pa pibliye l. Si w ap fè yon djòb pou, si w ap fè yon djòb dirèkteman pou yo, ou pa vle chanje yo, sa se ou menm. Men si w ap fè yon djòb kòm palemantè, selon konsyans ou, e selon konstitisyon an tou, ou menm ou konnen gen dè atik otomatikman ou va vote li tonbe. E ban nou de chif ke nou estime ke nou dwe chanje e pou nou ka vote e lwa sa. Monchè, ban m di w bagay Makou. Mwen menm mwen panse 10 000 goud la, fòk nou modifye l pou nou esplike popilasyon klè e dyaspora klè kòman pou yo peye l. Oubyen 156 dola. Ok? Dezyèmman, sou alokasyon mezon yo. Sa nou rele CFPB a. M panse fò n al fò n al revize l pou n gade l. Nan tèm yo. Ok. Paske nèg isit, lè yo bezwen sa fè yo pase, yo mete yo tou dousman. Epi se lè w fini, yo deplwaye l, yo di ki sa l ye. Epi dezyèmman, mwen panse sou to tarifè yo tou, gon bann atik fò nou mete prè sou yo pou nou gade taks yo, de ki sa yo ye, e ki sa yo bay tou. Paske m pral di w yon bagay, m ap tande tou dènyèman la, ladwann k ap di yo fè plis kòb pa rapò a lane dènyè. Se nòmal pou w fè plis kòb. Lè w fè plis kòb an ekonomi, se kisa w jenere anplis? Si m te konn achte pou 100 dola, m te konn fè 20 dola kòm pwofi. M achte pou 100 dola, m fè 30 dola kòm pwofi, li pa yon pwofi non. Sa vin pou estabilite monetè. Lè ladwann ap monte to tarifè a pa rapò avèk moun yo l ap takse pi wo a, moun ki konn peye 100 dola ap peye 200 dola, se pa la pou n ale. Se pou nou gade èske si n te konn achte pou 4 milyon nou pase a 8 milyon. Se lè sa w konn stabilite. Paske lè tout tan w ap monte pwodui sa yo, oubyen w ap monte taks la, dola ap vin pi wo, dola p ap janm desann. Tout sa w te konn achte 1 dola, w pral achte 3 dola. Se pa sa nou bezwen kòm stabilite jodi a. Pou nou di nou fè kòb, nou pran kòb la nan on men nan on moun, epi nou mèt nan lòt men. Nou bezwen stabilite monetè. Si nou di dola ap desann a 41, dola ret a 41, lè sa a nou bay posiblite avèk tout lòt antrepriz yo, si y ap kòmande oubyen si y ap voye vann aletranje, men kisa nou gen kòm taks, men kisa n rantre kòm taks. Se lè sa a li bon pou. Lè nèg la fè yon peyi, m pa ba w yon egzanp ki senp. Machin te konn peye 100 dola, li pase l, yon lojman an favè li pase 200 dola. Men pa bliye pou kalkile machin nan, se pri w achte l lòt bò a, pri transpò a, oke? Epi w ap pran 30 pousan ladan l. Kòm taks. Se sa k di w pa peye dwàn nan. Lè nèg la rantre nan men w, li pran 50 pousan de li. Sa ki sa l ye dola? Men, m wè nan nivo Sena, nou soti vote yon lwa la sou garanti e moun yo genyen sou lè achte yon tèren oubyen lè yo gen yon tèren ann Ayiti. Bon, e lwa sa a se yon bon lwa e m gen enpresyon Sena resi e vote yon bon lwa e n ap tann li vote lòt bon lwa toujou. Non, Men, Marco, Marco fè yon erè. Sena pa resi vote yon bon lwa, Sena ap kontinye vote bon lwa. A men sa m di wi, m di yo pral vote bon lwa toujou. Non, non, se resi a. Bon, m santi, m santi, peyi a gen.